Ok. N ap salye tout moun ki ap swiv nou un peu partout à travers le monde, sitou moun ki ap swiv nou Ozetazini, ou menm ki ap swiv nou sou fwontyè a, sou fwontyè Meksik, Etazini, ou menm tou ki ann Ayiti, un peu partout, tankou jan m te di l, à travers le monde, ki ap swiv emisyon sa a, ou menm ki enterese konnen an detay sa ki genyen pou wè avèk dosye imigrasyon e sitou dènyè deklarasyon ke prezidan ameriken an, Joe Biden, li menm li fè. M ta renmen, anvan m kòmanse pale, kite m di nou, oh, by the way, se James Pierre, ou menm ki fenk vini sou paj sa a, e mèsi pou fidelite w a paj sa a ki vini. E sa fè m anpil plezi ke se premye fwa w vini. Si ou menm w abitye vini, ou konn prensip la deja, ou konn règ jwèt la. M ap salye nou. Mwen se James Pierre, mwen nan tan brek mwen nan televizyon an, men m vin fè emisyon sa pou ou, paske mwen konnen kijan kominote pa nou an enterese a dosye imigrasyon e kijan yo bezwen konprann sa ki fèt la nan lang manman yo. Pou moun ki pa konnen m, mwen se yon jounalis de pwofesyon. M gen plis pase 20 lane depi m ap fè metye sa. Ozetazini m ap egzèse metye sa plis ann anglè e ann espanyòl, paske televizyon m travay pou yo a se plis ann anglè e ann espanyòl ke yo menm yo travay. Men m jije ke li nesesè ke lè m kapab fè kout kiyè an kreyòl, mwen vin fè l pou kominote pa m nan. Gon ti travay edikasyon m ta renmen fè anvan ke m kòmanse pale de dosye sa a. Men kisa ke l ye. Règ jwèt lè w vini anba live sa a, li senp. Si ou menm ou pa respekte règ jwèt la, mwen gen plizyè moun ki ap monitè paj la, y ap bloke w. Ou p ap kapab kontinye gade rès live la e ou p ap kapab gen aksè pou w retounen sou paj sa a ankò. Donk, tanpri, respekte règ jwèt la. Règ jwèt la li senp. Premye bagay la, tanpri pa vin di mo deplase anba live sa a. Pa vin di betiz, pa vin joure moun anba live la, ni pa vin fè pwopagann, ni pa vin fè commercial, pa vin fè spot, pa vin fè reklam anba live sa a. M pa ta renmen moun k ap gade live la yo distrè avèk pawòl ki pa gen anyen pou wè avèk sa n ap pale la. Donk, ou menm men w lejè pou vin di nenpòt pawòl, tanpri fè pridans, paske n ap bloke w. E nou pran plezi nan bloke moun ki gen move enèji sa yo. Se premye règ jwèt la. Dezyèm règ jwèt la, tanpri pa vin joure fi anba live sa a. Nou menm, nou gen anpil respè pou fanm. Menm si w wè yon fi ta di yon pawòl, pa reponn li. Kenbe pawòl pa w, kenbe atak pa w la pou ou. Si yon fi di m yon pawòl ki deplase oubyen l di yon lòt moun yon pawòl ki deplase, kite m regle koze m avèk fi a. Ou menm, pa vin rantre nan koze a pou ap vin joure fi anba live mwen. Sa a, nou pa aksepte l. Twazyèm règ jwèt la. Bò isit la, se enfòmasyon nou vin ba w. Si enfòmasyon an enpòtan pou ou, ou pran l. Si enfòmasyon n ap bay la pa enpòtan pou ou, ou ka jis ale al gade yon lòt live. Chaje live sou rezo sosyo a. Ou ka tou dousman desann sou live la, w al gade yon lòt live, sa p ap deranje nou, ni sa p ap ban nou anpil pwoblèm. Si w rete, bravo. Men travay sa a, m ta renmen ke tanpri, si ou menm ou deside ke w pa renmen live sa, pa vin di lòt pawòl ki pral deranje nou, oubyen pa, non. Ou ka tou senpleman ale. Bò isit la, nou fè yon bagay ki rele mete valè sou valè moun. Avoka yo, lòt moun ki pral la nan live la, yo dedye tan yo pou yo la avèk nou. Sa vle di yo fè yon sakrifis pou yo la avèk nou. M ta renmen ke nou apresye sakrifis sa a. Paske kominote pa nou an, menm jan m sot nan konferans sa k sot fèt la, li bezwen enfòmasyon, menm jan lòt kominote yo, yo menm, y ap fè konferans, y ap bay enfòmasyon. So, à bon entendeur, salut. Kounye a m kapab kòmanse avèk zafè imigrasyon pou nou. Ban m di w yon ti koze. M ap salye tout moun ki abòne avèk paj la, ki la, k ap swiv li. Epi m ap salye tout moun tou ki toujou kontinye voye etwal. By the way, let me monitor that from here, pou m ka gade moun k ap voye etwal yo, pou m pwofite salye yo de manyè espesyal. Ok. Hold on one second. One second. Lòt moun ki pral la nan live la. Ok, James. Ou ka ap swiv live pa w la tou. La. San danje. Ok. Kounye a m kapab gade moun k ap fè kòmantè, moun k ap voye lanmou et autres. Travay n ap fè nan kominote a, se yon bèl travay. Men se yon travay ki difisil. Li difisil paske nou menm kòm jounalis, nou pran tout tan nou pou nou ba w bon enfòmasyon an. Men gon pil moun tou, pa rapò a nivo edikasyon yo, pa rapò a fòmasyon yo, yo pran plezi nan bay kominote a mezenfòmasyon. Yo pran plezi nan manipile kominote a avèk tout kalite nouvèl, paske depi gon bagay ki tonbe sou imigrasyon, depi gon bagay Ayisyen an pa kapab konprann nan lang anglè oubyen nan lang panyòl, yo menm yo kapab eksplike w li fason ke yo vle, yo kapab eksplike w li nan fason pa yo, pou yo kapab manipile w e pou yo kapab fè lajan sou ou. Sa vle di travay ke n ap fè a, li difisil pou yo. Paske, a, monchè, moun sa yo pral tande James, yo p ap avanse, p ap sesi. Men tout glwa a, se pou Granmèt la ke yo ye. Avoka yo, lè yo vin la, oubyen lòt moun lè yo vin nan live la, yo konnen pwa sa yo vin fè a tou. Paske gen de moun yo menm ki prepare yo pou lòt aktivite, ban m tou bloke ganga sa, ok. Ougan, kisa sa, blòk. Paske moun sa yo tou, yo menm yo deranje paske w ap bay yon enfòmasyon e yo konprann ke lòt moun pou yo ta al bay yon lòt enfòmasyon an, yo menm yo konnen ke moun sa pral vire tèt anba. Mèsi anpil Sony e Boucicaut pou etwal la. Nou konn danje a. Men nou fè l paske ni Mèt Champagne, ni Mèt Surin, ni Guerline, ni mwen menm, nou pa gen dosye nan imigrasyon. Men nou fè l paske nou rete kwè ke Ayisyen, chak tan n ka ede yon Ayisyen, men kisa l reprezante. Jodi a se sa n vin fè. M ap mande w tanpri, ou menm k ap gade live sa a, si ou menm ou gen yon Ayisyen ke w panse ke w ta kapab bay enfòmasyon an, menm lè l pa enterese w, se menm lè l pa enpòtan pou ou, ou kapab bay Ayisyen enfòmasyon an. Paske menm lè w ka pataje l sou paj ou, se pa tankou e plis moun nou bezwen non, men menm lè w ka pataje l sou paj ou, yon lòt moun sou paj ou a te gen dwa gen dosye imigrasyon li pa vle pale l, men sa ka petèt ke li ede l, ke l avanse. Junior Jean François anba live la, mèsi enfiniman. Donk sa kapab ede pou nou menm nou avanse. Ekstrèmeman enpòtan. Ban mwen, avoka yo deja la, Mèt Champagne, Mèt Surin la, men m ta renmen kòmanse avèk Guerline Joseph ki Haitian Bridge Alliance e ki poko vin e rejwenn mwen la. Paske m ta renmen eksplike nou aspè, m panse Mèt Surin fè sa trè byen tou, nan eksplike aspè politik e aspè teknik nan yon dosye. Deklarasyon Prezidan Biden fè a, li gen anpil pou wè a politik e li gen anpil pou wè tou avèk teknik. Rete avè m la. Ok, ok. Guerline di m ba li 5 minit. Li gen anpil pou wè tou avèk aspè teknik e politik. Donk, ou menm ki nan kominote ayisyèn nan, m konnen nivo edikasyon nou chak diferan. M konnen ke nou chak gon fason ke nou wè dosye yo. Nou chak vini avèk ide ke, mezanmi, kilès Ayisyen ki pral ede nou la, kiyès ki ka ede sponsò? Tande emisyon sa a avèk anpil atansyon. Paske depi w wè gon bagay ki vini, Otelo frè m, kòman nou ye? Depi w wè gon desizyon konsa k vini, gen anpil fanmi nan kominote ayisyèn nan ki divize. Paske moun sa a l pral di tèt li, a, m panse Ayisyen sa a te Etazini, li te ka ede m, men tèl bagay m tande l pa ede m. Sa w tande a, se pa konsa ke l ye vre. Fòk ou konn teknikalite yo. E sa k fè lè w wè m gen mèt chanpay, m gen mèt siren avèk mwen, m santi m nenpòt 10 000 òm. Paske yo menm, menm lè ke o pri de travay yo, y ap eksplike w teknikalite dosye a. Etazini pa janm ba w non men pou l pa pran nan yon lòt men. Si bagay yo te osi fasil ke jan w te panse l, yon avoka pa ta pral fè 5 an, 7 an ap etidye pou li menm, li kapab resi konprann kisa lalwa di vre. Pou l kapab konprann kisa lalwa di vre. Paske yon moun Etazini, li pale anglè, sa pa vle di ke l konprann langaj imigrasyon. M pale anglè, m te gen dwa konprann, m te gen dwa li nòt la la epi m vini, m vin rabadja ba ou la. Men travay yon jounalis se pa sa ke l ye. Se pa vin pran pòz se mwen menm epi m ap tonbe eksplike w. Non, m ap pran ekspè, m ap vini la avèk yo pou yo eksplike w kisa ke l ye. M ap pran moun ki nan anndan òganizasyon. M fèk soti nan konferans la, kote diferan jounalis la, kote reprezantan Washington la, kote reprezantan òganizasyon la, pou y ap eksplike an detay kisa li ye. Sa vle di, anvan m vin pale de yon dosye, fòk mwen enbi de li, pou m konn sa m vin di a. E m kontan ke nou menm nou la. M te vle fè kòmansman sa pou nou, paske kominote pa nou an li, se yon kominote ki nou dwe ale dousman avèk li. Paske nou kapab konprann ke nou gen diferan background, nou konprann chak moun konprann bagay la yon fason, e chak moun gon sansasyon, lefètke gon bann moun ki dezespere tou, yo gon bagay ke yo vle tande, lefètke yo pa tande l, yo gen tandans pou yo manipile sa w di a. So m te vle di nou sa pou nou menm nou klè sou règ jwèt la. Pandan m ap tann Guerline, metye a anonse m ke fòk mwen menm gen anpil respè pou envite m yo, ban m pwofite salye Mèt Vladimir Champagne ki avèk nou, ki soti nan kabinè avoka Mèt Champagne avèk Mèt Surin. Mèt Vladimir Champagne, mèsi anpil. A la dènyè minit ke nou genyen w, nou konnen ke w nan monte desann nan dosye imigrasyon, reprezante kliyan w yo, men ou te deside ke jodi a w di, dosye sa jan l ap fèt la, kèlanswa jan li ye van e mare, w ap la avèk nou. Mèsi enfiniman pou tan w e mèsi pou konesans ou tou ke w pral pataje avèk nou jodi a. Merci beaucoup, James Pierre, e bonswa tout moun k ap swiv show sa apremidi an. M vle di yon bòn ane 2023 tout moun, e m swete ke 2023 ka fini mye ke 2022 an. Jodi a, se yon plezi pou nou vini ane a, premye show pou ane 2023 a, kote ke n ap vin pataje de twa enfòmasyon ki fèk tonbe. M konnen ke se enfòmasyon anpil moun ap tann, e tou nou bezwen retire dezenfòmasyon tou ki nan lari a. Paske gen anpil moun ki gentan ap rele ofis nou, k ap di ke nou fèk tande ke gen yon rezidans ki tonbe. Ebyen non, se pa sa ke l ye. Fò nou oblije fè atansyon paske dezenfòmasyon kèk fwa li sonnen pi fò ke enfòmasyon. James Pierre, mèsi pou envitasyon jodi an la, e m konnen ke Mèt Surin li sou tab la tou, l ap tann pou l ka bay kout kiyè pa l. Toutafè. Mèsi anpil, e Mèt Champagne, Kabinè Champagne, e m swete nou bòn e erez ane tou. E mèsi pou disponibilite nou, mèsi pou sipò ke nou toujou ban mwen depi plis pase 2 a 3 zan ke n ap fè jan de travay sa. E mèsi pou kouraj ou tou. Paske anpil fwa nou te gen dwa dekouraje. Anpil fwa gen pawòl ki te gen dwa di n di, bon, ou konn sa k pase, sa pa enpòtan pou nou. Men nou toujou rete soude avèk mwen, nou toujou rete soude avèk kominote a. Sa vle di anpil pou mwen. Pandan w te sali, ou te pale de Mèt Ronald Surin, ki la avèk nou tou, yon lòt gwo potorik gason. Mèt Ronald Surin, bòn e erez ane 2023. Se yon plezi ke nou avèk ou nan premye emisyon nou pou ane a. Salut James, nou diw bòn ane 2023 e nou remèsyew pou tout sèvis ou te rann nan ane dènyè la. E James Pierre, yon jounalis ke yo onore nan plizyè lòt kominote e finalman nan kominote pa nou an nou gen privilèj pou nou jwenn sèvis li. Se yon plezi pou nou, pou nou patisipe nan pwogram sa ou envite nou, nan la mezi ke nou menm nou ka kontribye pou nou pote bòn enfòmasyon e pou n diswade moun k ap pote enfòmasyon ki pa toutafè kòrèk sou kesyon deklarasyon prezidan an yè, sou patikilyèman sou pawòl imanitè ke yo ajoute Ayiti kòm yon peyi ki kapab benefisye de li. Vwala, mèsi anpil e mèsi a tout sipò a tou. M panse ke li plis ke yon devwa pou nou menm kòm Ayisyen e kòm pwofesyonèl, an depi de tout obstak ke kominote a ban nou, pou nou menm nou kapab kanpe, pou nou kapab ede kominote a. E m panse tout glwa pral jwenn Granmèt la, e li kapab kanpe anlè a, li kapab gade nou anba, li ka di, monchè, avèk anpil lanmou, men kijan yon moun te ede yon lòt, men kijan yon moun te ede yon lòt avanse. Guerline di m toutalè l ap vin rejwenn mwen la nan emisyon an. Men dabò, m ta renmen kòmanse avèk ou, Mèt Ronald Surin. M ta renmen kòmanse pou nou pale de desizyon sa a, si ou vle, ke deklarasyon sa a, bon, m pa vle di desizyon, ann di deklarasyon, deklarasyon sa a ke Prezidan Biden li menm li fè a. Prezidan Biden anonse ke de mezi ki pral, ke yo menm li anvizaje ke yo pral enplemante. Men, youn nan bagay ke li enpòtan an tèm dedikasyon n ta renmen fè, li pale de Title 42. Title 42 a, pou enfòmasyon, pou fòmasyon kominote a, m ta renmen s'il le faut Mèt Ronald Surin, ke w kapab eksplike nou orijin Title 42 a, depi sou prezidan Trump, batay Title 42 a te fè avèk Biden, epi pwomès ke Biden te fè ke li menm, li pral elimine Title 42 a, desizyon kounye a Cour de cassation pran, Supreme Court pran, pou yo menm yo kenbe Title 42 a, epi kounye a virman Prezidan Biden fè pou li kapab extend Title 42 a, pou moun yo kapab gon ide pou yo konprann sa sa vle di. James, ou bay istorisite Title 42 a nan yon sans. Jeneralman, Title 42 se yon fè pati de lwa federal isit Ozetazini, men ki gen rapò avèk lasante. Sa vle di nan ka de gen jis yon pandemi oubyen yon epidemi, pou limite aksè rantre sòti nan peyi a, yo kapab sèvi ak Title 42 sa pou pwoteje Ameriken ki nan peyi a pou lòt moun ki gen kontajyon pa rantre nan peyi a pou vin enfekte Ameriken. Jeneralman, li pa gen rapò avèk imigrasyon, esepte sou administrasyon Trump lan ki te anti-imigran, yo te sèvi avèk Title 42 a pou yo limite aksè imigran anndan Ozetazini, ki fè ke depi lè sa a, gen yon konba avèk Title 42 a, èske li kapab jistifye, enplemante. Definitivman, te gen aksyon ki pran an jistis kont administrasyon an nan fason li t ap sèvi avèk Title 42 a. Dayè, se yon bagay se Depatman de la Sante ki te evoke l pou pandemi an. Nou te reyalize pandemi an te vin diminye a pwen ke li manage, yo ka manage li, li kapab jere l. So, nan sans sa, Title 42 pa t vin nesesè ankò. Men vi ke gen yon pwoblèm sou fwontyè la, yo bezwen kontwole aksè rantre moun k ap mache sou fwontyè la ki kreye yon pwoblèm sosyo-estriktirèl e menm politik pou gouvènman an. So, yo, gouvènman Biden lan ki te menm pran tout inisyativ pou l elimine, pou l debarase l de Title 42 a, li vle kontinye sèvi avè l pou l kreye yon sòt de òd sou fwontyè la. Se sa k fè li pral pran inisyativ sa, li fè deklarasyon sa yè la, e jis fondamantalman pou kontwole fwontyè la, pou pa gen moun k ap mache sou fwontyè la, pou pa rantre ilegal Ozetazini. So, li bay yon ensantiv pou moun pa kontinye fè sa, mwayennan ke yo wè ke pwogram sa te fè anpil siksè avèk Venezuela, kote yo te anonse l an oktòb dènye, e l panse sa kapab ede lòt peyi sa yo tou ki an mas k ap kanpe bò sou fwontyè Meksik, Meksik Etazini an. Epi, anvan n pran mèt Champagne toujou nan dosye sa a, Prezidan Biden, lè l t ap fè kanpay, li te bay pwomès ke premye bagay ke l pral fè lè l monte nan premye 100 jou l yo, se li pral goumen kont Title 42 a pou retire l. Li ale nan tribinal pou l retire Title 42. Gen plis pase 42 eta, gouvènè yo antann yo ansanm, ki fòme yon gwo asosyasyon pou yo menm yo konbat Title 42 a. Title 42 a rete. Kounye a la nou wè ke Prezidan Biden tou, li vin kounye a sèvi avèk Title 42 a kòm chwal batay li. Daprè ou menm pou ki rezon on viron konsa? Bon, pwoblèm sou fwontyè la kreye yon enstabilite pou rejim, pou administrasyon Biden nan, nan sans ke li jwenn anpil kritik de administrasyon repiblikèn nan, kote yo kondane oubyen yo label, yo mete sou do demokrat kòmsi nou advocate, nou ap mande pou open border. Sa vle di nou ouvè fwontyè la, nenpòt kriminèl, nenpòt vakabon, nenpòt moun ka rantre nenpòt jan, ki pa fè byen avèk anpil Ameriken ki nan peyi a, sitou nan eta ki sou fwontyè la, ki ap ranmase oubyen ki gen gwoup moun sa yo k ap mase, yo di sa vin kreye yon pwoblèm pou yo paske fò yo atann a sante, a byennèt tout moun sa yo pou yo ba yon, li vin kreye yon presyon sou eta sa yo e gouvènman an wè ke li vin, li kapab sèvi a Title 42 a, paske lè yon moun vini, w ap mande azil politik, daprè lalwa, yo sipoze pèmèt ou, ba w chans pou jwenn devan yon ofisye imigrasyon, e ofisye azil, e menm yon jij imigrasyon pou ta eksprime pwoblèm ou avan yo pran inisyativ pou yo mete w deyò nan peyi a. Avèk Title 42, yo pa oblije tande yon moun, yo kapab egzèse diskresyon yo. pou yo pran yon moun, yo refoule l, yo voye l tounen nan peyi l san yo pa tande ka l la. Biden vin twouve sa se yon konvenyans nan avantaj administrasyon l lan pou l kapab debarase l a yon seri de moun, pou li kapab kenbe fwontyè la plizoumwen avèk yon nivo ki kote yo kapab twouve yo kab jere oubyen ki pa fè twòp pwoblèm, pa kreye twòp pwoblèm pou gouvènman l lan. Trè byen. M ap antre nan teknikalite yo avèk Mèt Champagne, paske m panse ke li enpòtan pou n edike kominote a sou bagay sa yo. Olye ke, ou konprann, gen yon diferans ant li yon enfòmasyon avèk konprann yon enfòmasyon pou moun kapab konprann li. Donk, teknikman, Mèt Vladimir Champagne, Title 42 a te pèmèt ke lè yon moun mande azil politik, li vini sou fwontyè a, lalwa sa a avèk sa yo rele treaties ke Etazini li menm te siyen, te pèmèt ke moun sa yo, yo te gen yon dwa ke yo menm fòk yo wè yon jij, fòk gen omwen gen yon seyans ki fèt anvan, yo kapab depòte moun sa yo. Lè yo expand Title 42 a, sa vle di kounye a depi yo kenbe moun sa a sou fwontyè a, yo pa menm bezwen pale avè l, yo ka depòte l otomatikman bay Ayiti. E anndan pawòl sa ke Biden pale a, gon afè 5 an pou moun sa rete tann an deyò de Etazini anvan ke l retounen menm pile fwontyè ankò. Èske w ka eksplike nou nan langaj legal pa w la ou menm teknikalite liy sa a? Ann mete l yon fason byen senp, paske nou vle pou moun yo konprann. M ap retire tout aspè legal konplike a ladan l, mete l senp. Si yon moun rantre isi e yo kenbe w rive sou fwontyè a, e pou yon rezon pou yon lòt, Ameriken di l p ap kite w rantre, e yo depòte w Ayiti. Pratikman, lefètke se depòte yo depòte w lan paske pa t gen yon bon baz pou azil politik, lalwa di ou oblije fè 5 an ann Ayiti anvan ke w ka retounen pa bò isi. E sa rele yon 5 an penalite, yon 5 an kote yo bare w pou retounen, yon 5 an menm si w retounen ou pa kalifye pou benefis ke yo bay a lòt moun. Pa egzanp, tps oubyen menm advance parole ke yo t ap pale yè. Pa egzanp, si yon moun yo te depòte w, w al Ayiti, e ou pako gen 5 an ann Ayiti, menm si yon moun bò isi a aplike pou ou, pou ta rantre sou advance parole oubyen humanitarian parole, jan yo rele l lan, pou rantre bò isi an, ebyen yo p ap kite w rantre paske 5 an pa w la pako rive. Donk, aspè sa m te vle eksplike l pou kominote a. Paske, tankou jan w tande rimè ap kouri nan lari a, a monchè, gon rezidans ki tonbe, gon eksetera ki tonbe, ke moun yo yo menm, yo dwe konprann kisa ke l ye. Donk, daprè desizyon sa ke prezidan Biden li menm pran, yo expand li ki te konn fèt pou Venezuelyen yo, pou Kiben yo, kounye a yo vin mete, ban m tou get back with, avèk Mèt Ronald Surin nan bagay sa, paske Mèt Ronald Surin konn bagay sa byen, yo tou mande kounye a, se te plis Kiben yo. Donk, m panse teknikman, anvan ke nou antre nan lòt detay yo, desizyon sa plis favorab pou Kiben yo, li plis favorab pou Venezuelyen yo ke Ayisyen yo nan yon sans. Paske se te yon bill ki te deja extend pou Venezuelyen, kounye a la pa rapò a jan ke li ye pou Ayisyen. M pa konn si m mal konprann aspè sa, oubyen kisa w panse ke w ka adisyone ladan tou, Mèt Ronald Surin, avan n pran Mèt Champagne ankò. Non, pou klarifikasyon, se pou Venezuelyen li te ye sèlman. Apati de oktòb la, lè yo vin wè li redwi to de Venezuelyen ki vin sou fwontyè la, sa yo panse ke li se yon bagay ki favorab, yo ka enkli Nikaragwa, Ayiti avèk Kiba, paske se peyi sa yo ki gen plis fòs majorite moun ki ap mase sou fwontyè la. Yo panse avèk inisyativ sa, l ap redwi, okontrè gen menm konsekans grav pou moun k ap eseye rantre nan peyi a ilegal kounye a, si w ap travèse fwontyè la san otorizasyon, san imigrasyon pa pwosès ou, kounye a la ou se yon moun y ap mete non li eksprès pou yo tande ka w pou yo depòte w, e yo ka menm sèvi a Title 42 sa pou moun sa, e moun sa li menm pandan 5 an, se sa Mèt Champagne mansyone a, li p ap ka benefisye nan pwogram imanitè sa. Diferans ki genyen, se jis lefèt ke gen 30 mil viz, 30 moun y ap bay sa aksè benefis sa yo pa mwa. Nou pa konn pousantaj konbyen y ap bay Ayiti oubyen èske y ap divize l egal egal ego pou chak peyi sa yo. Men yo pale de 30 mil pa mwa. Donk, m ta renmen ke moun yo konprann sa k vle di la. On desizyon konsa, li plis an favè Etazini ke li an favè ni 4 peyi sa yo ki mansyone. Se yon desizyon pou yo kapab striktire border a, epi se yon desizyon tou pou pèmèt ke anpil moun pa kab rantre, paske yo te eseye l avèk Venezuelyen yo, yo extend Title 42, kounye a gen mwens Venezuelyen ki al sou border a, sou fwontyè a. Yo vin wè kounye a chaje Ayisyen, chaje Kiben, moun ki soti Nikaragwa, yo vin extend li pou moun sa yo. Donk Title 42 a nou fenk sot eksplike w li deja pou moun ki pa t konprann li, pou kapab gon ide plizoumwen pou konnen men kisa ke l ye. Gen plis pase 200, I mean, plis pase 20 mil Ayisyen ke prezidan sou gouvènman Biden nan, li depòte nan premye 6 mwa l sou pouvwa a. Èske n panse ke yon tèl desizyon, se vre ke m pral poze Guerline kesyon sa plis, men èske n panse yon tèl desizyon pral pèmèt ke kounye a l pi fasil pou yo kapab depòte Ayisyen ki vini sou fwontyè a oubyen Ayisyen ki antre de manyè ilegal Ozetazini? Mèt Champagne. Bon, premyèman, si yon moun rantre isi ilegal, sètadi ou rantre isi san enspeksyon, ann gade l konsa. Si w rantre isi san enspeksyon, gon bann bagay ke w pa ka fè bò isi an. Rezidans e plizyè lòt benefis ke menm si w aplike, y ap rejte l. E se youn nan bagay ke yo di, si yon moun rantre isi de fason ilegal, yo pa kenbe w bò isi an. Menm si ou gen fanmi k al eseye aplike anba sa Biden t ap, Prezidan Biden t ap pale yè lan, non, ou p ap ka kalifye anba l paske ou deja bò isi an. Dezyèmman, si yon moun ou te rantre, ou te enspekte, sètadi yo te pawol ou, òganizasyon te ede w rantre bò isi an, ebyen wi gen sèten fòm de soulajman ou ka kalifye pou li. Gouvèneman an pa vle ankò moun amase bò kot fwontyè la, ki yon bagay ke repibliken ap itilize kont demokrat, e tou moun ki pa renmen imigran bò kot fwontyè a, tout state ki bò kot fwontyè a, yo wè ke se yon pwoblèm ke sa ye pou yo, paske se pati de imigran sa ke yo vle. Prezidan Biden bezwen an menm tan pou l sekirize fwontyè la, an menm tan tou pou l pèmèt ke sèten moun ki ka rantre, ka rantre yon fason ki gen òd ladan l e ki an sekirite. Li gade, li di ke si prè de 18 a 20 mil moun ap eseye janbe fwontyè a pa jou menm, ebyen pito l kite 30 mil moun rantre nan peyi a yon fason ki gen lòd ladan l e yon fason ki gen disiplin pou yon peryòd de 2 zan. Lè sa a yo konnen ke ou rantre nan peyi a, yo ka ba w kat travay e ou gen yon lè ke w ka retounen nan peyi a. Paske kou yon 2 300 mil moun amase bò kot fwontyè a konsa, li pa fè bèl, jounal ap pale mal de gouvènman an, e tou, yo pral di ke demokrat te pwomèt ke l t ap fè yon bagay pou imigran e yo pa fè anyen pou imigran. Ebyen, dè 2 kote, li rezoud pwoblèm optik lan ke repibliken ap itilize kont li menm, e li itilize pwoblèm imigrasyon an, politik lan, an se sans ke anpil demokrat oubyen moun ki pwo-imigran k ap di ke omwen li ouvè yon pòt de sòti pou imigran ki vle rantre nan peyi a yon fason legal, ke yo kapab rantre. Donk, m ta renmen ke moun yo konprann aspè politik la nan dosye sa a. Paske repibliken yo te kòmanse depi byen bonè, sitou gouvènè Florid la, ap voye yon bann imigran ke yo pran sou fwontyè a nan lòt eta. Yo voye yo menm devan kay vis prezidan Kamala Harris. Yo voye yo diferan lòt kote pou ap fè presyon sa a, pou di ke nou pa kapab kenbe ankò. Gouvènè Texas la li menm te depanse, m kwè, plis pase 3 milyon dola pou l mete yon bann lòt ajan kanpe devan, sòlda kanpe devan pwen kote ke yo konnen ke moun Texas yo ap rantre, pou yo kapab fè presyon sou gouvènman an. A yon epòk, yo mete yon bann gwo tank pou montre ke men sa ke gouvèneman demokrat la li menm li pa fè. Donk, virman ke prezidan Biden li menm fè kounye a pou l di, bon, Title 42 ke li te mennen kanpay kont prezidan Trump sou li a, pou di prezidan Trump, e a yon epòk, e ban m repete mo a egzakteman sa ke l te di. Lè kanpay, prezidan Biden te di ke li irasyonèl, se yon bagay ki pa gen rezon ditou pou yon moun ap mande azil politik pou y ap ekspilse l sou fwontyè a. Moun sa gen tout dwa legal li pou li menm li mande azil politik. Men kounye a la a, avèk presyon nasyon an, m kapab di, avèk presyon repibliken yo tou, prezidan Biden vin kounye a nan obligasyon pou li menm, li extend, li alonje pwosesis Title 42 a, ki li menm tou gen aspè sou Ayiti. M te vle eksplike bagay sa trè klè pou kominote a, paske anpil fwa pa gen, nou pa gen dè avoka tankou ou menm Mèt Champagne, Mèt Surin, ki ap eksplike moun yo aspè sa yo pou yo menm yo kapab konprann Title 42 a, kisa ke li ye, anvan ke nou antre nan detay yo. M pa konn si gen yon lòt bagay ou anvi adisyone, paske m anvi antre nan detay kounye a nan sa ki lòt bagay ki di yo, e kisa ki sponsor yo, e kisa desizyon sa vle di, e autres. M pa konn si gen yon lòt bagay ke n te bezwen pale sou li plis, sou afè Title 42 a pou kominote a, e pou yo menm yo konprann kisa ki dèyè baz yon tèl desizyon. Sa m bezwen konnen klèman, administrasyon Biden nan vle e dezire debarase l de Title 42 a. Sepandan, pwoblèm fwontyè la, yo wè se li menm avè l pou yo sèvi pou yo ka epapiye, pou yo ka retire moun ki yo twouve ki endezirab sou fwontyè la. Se sa k fè yo bay posiblite sa a, yo bay yon pòt a sòti pou moun ki gen dezi rantre. Okontrè, anpil moun sou fwontyè la, yo pral mete yon sistèm elektwonik oubyen online kote moun yo ka pran randevou pou yo jwenn a imigrasyon, olye se an ran, se an liy y ap vin kanpe pou montre pa gen prezans ankò sou fwontyè la. Konsa gouvènman ap twouve sa se yon siksè li fè nan pouvwa l la. Men li kenbe Title 42 a sèlman pou l ka egzèse posiblite sa a, pou l ka clear fwontyè la lè gen moun ki mase e pou l kapab, pou l ka fè yo konnen gen yon lòt posiblite devan yo pou yo pa oblije fè sa. Se sa k fè apati de jodi a la, si yon Ayisyen ap rantre ilegal, bagay la p ap bon pou li paske l ap pèdi anpil posiblite nan peyi a. Mèt Champagne, m pa konn si gen yon dènye bagay ou anvi adisyone sou li. Apre sinon, n ap pral antre nan kèk plizyè kesyon ke m genyen pou ou la, kominote a voye ban mwen tou, ke pou n eksplike moun yo sou zafè desizyon an. Non, sa Mèt sot di a egzakteman se sa ke l ye. Jan m toujou di, nou pa ankouraje moun e moun pa sipoze janbe fwontyè la san enstriksyon pou vin nan peyi pa bò isi. Men gen sèten moun, sèten frè a sè nou ki ayisyen, ke òganizasyon ede yo rantre isi. Moun sa yo enspekte e li diferan. Si yon òganizasyon ede w rantre legalman, wi ou gen yon kat pawòl, yon kat I-94, lè sa a pa gen pwoblèm pou sa. Men ankò yon fwa, jan Mèt Swen sot di an, yo pral itilize yon sistèm elektwonik olye ke tout moun vin kanpe dòmi anba tant bò kot fwontyè a, ou ka anrejistre nan yon website kote ke y ap ba w yon apwentman, kote ou rive e lè sa yo ka pawòl ou in, yo ka enspekte w, lè sa ou pa gen pwoblèm, yo p ap konsidere w kòm ilegal lè sa. Ok, trè trè byen. M panse ke nou pran tan nou pou nou eksplike diferan moun baz desizyon sa a, paske travay la, tankou jan m di nou, se yon travay ki pa fasil, men li bon ke nou eksplike kominote a pou nenpòt moun ki ap rantre oubyen k deyò peyi a, l kapab gon ide pou l konprann men kisa sa ye, men ou konprann, paske si w pa konn teknikalite yo, moun sa a, nenpòt sa yo di l epi l vin konprann se sa ke l ye oubyen se pa sa ke l ye. Donk, m panse ke li, Ok, there we go. Guerline di ke l ap vin join nou kounya la tou, ladan. E nou pral fè yon prezantasyon espesyal avèk Guerline, li menm ki se, bon, lè l vini, n ap pral esplike w kisa ke li ye. Paske nou panse ke li enpòtan. Kite m pwofite salye diferan moun ki pataje live la avèk lòt moun. E mèsi tou a moun ki sipòte nou, ki voye etwal nan emisyon sa a. Thank you so much, guys. Wow. Plizyè moun k ap di bèl kòmantè. Pa bliye ke moun ki di move pawòl nan live la, n ap elimine w. Mèsi a Daphné Lagrue Delmont k ap fè yon travay ekstraòdinè la, k ap mache elimine moun pou mwen. Bloke moun k ap di pawòl ki pa fè sans nan live la. Mèsi anpil. E mwen menm tou la, m ap monitor tout mesaj yo pou nou menm nou kapab pale de sa. Anvan menm ke nou pran Guerline, mèt Champagne, e paske m ta gon kesyon m pral poze Guerline pou nou retounen nan dosye a, m ta renmen ba w petèt 1 a 2 minit. Ok, there you go. Here's Guerline coming back. Petèt nou gen dwa fè sa as a coda. There you go. Guerline is joining us now. E nou te soti fenk nan konferans la ki pran anpil tan nou e ke n pa t kapab la avèk li. Kite m pwofite pran Guerline ki la avèk nou. Guerline, èske w tande nou trè trè byen? Wi, mwen tande nou, e m pa konn si w tande, men mwen vrèman fatige. Ay, kite m di nou, mezanmi, Guerline, depi 5 è oubyen 6 è di maten l sou pye l, e from the Haitian Bridge Alliance, ki ap fè yon travay, bon, ki pase de prezantasyon nan kominote a. Guerline se òganizasyon l lan toujou ap ede Ayisyen swa sou fwontyè, e l ale nan kongrè e autres. Nou fenk soti nan lòt konferans la, kote ke diferan òganizasyon t ap bay dè enfòmasyon sou sa ke yo panse de desizyon sa, e deklarasyon sa menm ke Prezidan Biden pran. E nou konnen depi m ap fè yon live, m gen fi nan live la tou, bon, m vin santi m yon lòt fason. Paske de mesye sa yo, yo pi fre pase mwen. Ou konprann, lè m ka genyen Guerline Joseph la, m ka fè plis dyòlè. Guerline, ou menm ki... Jodi a m pa fre ditou non, paske ou konnen m gen 7 mwa depi mwen sou tèren an. Depi w sou tèren an. Yes. Guerline, yè swa nou pale anpil de desizyon sa, e ou se youn nan moun ki di m ke James, kèlkanswa jan l ye, w ap push meeting pou kapab vini avè nou nan sesyon sa. M ta renmen ke w eksplike kominote a, nou sot fè yon bèl rale la mwen menm avèk Mèt Champagne, anvan ke n antre nan teknikalite. M ta renmen w eksplike kominote a desizyon sa, deklarasyon sa ke Prezidan Biden pran an, ke l fè a, konsekans ke w panse ke l genyen sou Ayisyen yo ki ap rantre sou fwontyè a, sitou k ap mande azil politik, lè yo extend Title 42 a, ki te la pou Venezuelyen yo, kounye a ki pou Kiben, ki pou Nikaragweyen, e tou ki pou Ayisyen yo, pa rapò a travay ke w fè ou menm espesyalman avèk Ayisyen yo. Merci beaucoup, James. E mwen salye Mèt Chanpay avèk Surin. Mèsi pou travay ke nou ap fè. Mwen salye tout moun ki branche, ki ap koute. Ankò yon fwa, e pa kritize m twòp non, paske m vrèman fatige, e si m bliye yon mo kreyòl, e m ap eseye korije sa pou nou. Premye pati ke m ta vle vrèman pataje, se ke nou menm, nou vle rasire ke kominote an jwenn bon jan enfòmasyon. Paske nou gentan jwenn anpil nouvèl, gen anpil movèz enfòmasyon ki ap bay, gen anpil misunderstanding ki ap bay, anpil konfizyon ki gentan kòmanse nan kominote an, paske gen anpil moun ki kòmanse ap lage nouvèl. Malerezman, sa ke m toujou di tout moun, si ke nou pa konnen enfòmasyon, nou pa ko genyen bon jan enfòmasyon, pa pataje li, paske jiska prezan, menm gouvènman ameriken an ap kontinye chèche jan pou yo distribye enfòmasyon ke menm yo menm yo poko genyen, nèspa? M vle klarifye sa o kòmansman pou tout moun. Se yon pwogram ki fèk kòmanse, se yon pwogram ke mwen menm pèsonèlman avèk òganizasyon nou ap travay sou li depi 5 mwa avèk gouvènman ameriken an. Sa se premye e sa ke m te vle klarifye pou moun. Men kisa anons lan di? Anons la gen plizyè volè ladan l e gen anpil konfizyon ki kapab rive paske gen moun ki pa konprann sa l vle di. Pati pozitif la, ann kòmanse nan pati pozitif la avan, nèspa, pou Ayisyen yo. Si ke ou se yon Ayisyen ki sou fwontyè Meksik la, ou kapab aplike. Si w yon Ayisyen ou ann Ayiti, ou kapab aplike. Si w yon Ayisyen ki nan lòt peyi, ou kapab aplike. Men, si ou sou fwontyè la, ou eseye antre nan fason iregilyè, y ap kenbe w, y ap depòte w retounen Meksik. Ok? Men aplikasyon poko soti deyò, pwogram nan pral kòmanse pou Ayisyen ke w ann Ayiti oubyen nan lòt peyi. Gouvènman Meksik la fè yon akò avèk gouvènman ameriken an pou yo aksepte yo retounen Ayisyen, moun ki soti Kiba, Nikaragwa avèk Venezyela, pou yo voye yo retounen Meksik si yo kenbe yo ap antre nan fason iregilye, ki fè se yon ekstansyon sou tit 42 a ki deja an plas. Ok. Go ahead, go ahead, go ahead. M wè w gentan antre nan teknikalite yo, e paske nou pral antre ladan, but m ta renmen, si w pèmèt ke, Guerline, paske nou pral antre nan teknikalite, m vle pran san m pou m byen eksplike kominote a aspè sa. M ta renmen ke w eksplike nou tou enpak ke sa genyen dabò, avan ke nou pale de aplikasyon, paske lè fò n eksplike moun yo byen aplikasyon an detay, avèk Mèt Champagne, Mèt Surin. Enpak ke w panse ke sa genyen? Genyen plis pase 20 000 Ayisyen ke yo te depòte sou prezidan Biden la, ke yo te gentan depòte nan premye 6 mwa a. Èske w panse yon desizyon konsa, ranfòsman Title 42 a, l ap pèmèt ke gouvènman sa a gen plis aksè pou l depòte plis Ayisyen ki yo menm ta vin sou fwontyè a, san ke yo pa genyen otorizasyon k ap eseye travèse pou rantre Ozetazini? E nouvèl anons ki bay lan, se ke si yon moun eseye rantre Ozetazini, kounye a, avan, Meksik pa t aksepte pou yo retounen Ayisyen avèk Kiben epi moun ki soti Nikaragwa e Meksik. Kounye a, apati de jodi a menm, gouvènman Meksik la aksepte pou gouvènman ameriken retounen moun sa yo o Meksik si ke yo ta eseye antre san pèmisyon. Sa se youn nan pi gwo chanjman ki genyen avèk akò e ki pral pote yon gwo enpak, nèspa, pou moun ki soti nan kat peyi sa yo, ki jwenn yo kounye a, pandan n ap pale a, sou fwontyè ant Meksik avèk Etazini, ki ta eseye antre nan de fason iregilye. Donk, sa vle di kounye a la, yon Ayisyen ki t ap eseye rantre sou fwontyè a, m ap eseye konprann byen pou m ka eksplike moun yo byen tou. Mèt e Surin, donk lè yo te konn kenbe Ayisyen sou fwontyè, yo te konn voye yo dirèkteman an Ayiti. Sa vle di kounye a la, Meksik pral pèmèt ke li menm li sèvi kòm on sòt de rezèvwa pou li menm li aksepte moun sa yo olye ke yo voye yo tounen dirèkteman an Ayiti, se sa, Guerline e Mèt Surin? Wi, definitivman, menm jan yo ofri 30 000 moun opòtinite pou yo rantre nan pwogram lan, konsa tou akò la avèk Meksik pou yo aksepte 30 000 moun pa mwa, jan Guerline enimere l la, nan resòtisan venezyelyen, ayisyen e kiben avèk nikaragweyen. So, moun sa yo kounye a la, Meksik ka aksepte yo, epi Meksik gen inisyativ la an lajan yo peye yo, yo menm e Meksik pral fè jan fason l pou li menm kijan pou l di la moun sa yo, men sa fasilite latach pou Etazini olye l al fè depans pou l al eseye chèche travel document pou l voye moun sa yo nan peyi yo, li jis retounen yo bay Meksik epi l fasilite latach, se kòmsi li sèvi a Meksik kòm yon ajan pou li menm pou l anfòse depòtasyon moun li twouve ki pa akseptab pou rantre nan peyi. Oh, ok. M pral retounen, m pral sou wi mèt Champagne, but m prale sou Guerline. Guerline, sa m anvi, m pral poze w yon seri kesyon pou m tou ba w minit lan. Sa m anvi di w, paske te gen rimè k ap kouri nan lari a, mezenfòmasyon, ke Etazini pral pèmèt 30 000, ou bon, 30 000 nan 4 moun, 4 peyi yo, pral pèmèt yon pakèt Ayisyen rantre pa mwa. Donk, an reyalite, se e pa sa ke l ye ditou. Se Meksik ki pral aksepte resevwa resòtisan sa yo? Non, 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 non. Non, egal, se de bagay diferan. Nimewo 30 000 lan, Etazini ap aksepte 30 000 moun ki soti nan 4 peyi sa yo, e Meksik ap aksepte tou 30 000 moun si yo antre nan de fason iregilye pou yo retounen yo Meksik. Oh, ok, ok. Donk, Èske w konprann? M konprann. Non, m ap eseye fè kominote a konprann nan langaj fen, paske nou menm nou konprann, li bon ke eksplike l. Donk, 30 000 pou 4 peyi yo, pa rapò a pwosesis ke yo pral respekte pou yo kapab rantre a, epi Meksik tou, 30 000 pou moun ki yo menm pa elijib pou rantre Ozetazini, pou yo kapab voye yo ale. Mèt Champagne, mwen bon ba yo te Moun ki antre, moun ki antre dan de fason iregilye, moun ki antre anba fil, moun ki antre sou kote, moun ki tande san enspeksyon. Si yon moun di w konsa, vini m ap fè w rantre, e san w pa bezwen pase nan enspeksyon, moun sa yo, si ke CBP, ki se Border Patrol kenbe yo, moun sa yo, Meksik dakò pou yo revoye moun sa yo ba yo. Youn nan pi gwo danje ki genyen nan sa, lè moun nan eseye antre Ozetazini e yo kenbe l, si l antre nan fason iregilyè, yo voye l Meksik, malerezman moun sa p ap kapab vini, I'm trying to say in Creole, yo p ap kapab elijib pou yo patisipe nan pwogram nan dans le futur. Se sa ki fè nou mete anpil enfòmasyon sou sa pou nou di yon moun pa eseye antre dan de fason iregilyè, paske si ou fè sa, yo retounen w Meksik, kounye a ou p ap kapab patisipe nan pwogram ki sou pye a. Mèt Champagne, m pa konn si w ka elabore bokou plis nan moun sa yo ki rantre de manyè san yo pa gen pèmisyon rantre a, epi yo bloke yo, yo p ap kapab rantre epi aspè 5 an. Egzakteman, se sa Etazini ap eseye fè. Kantite moun ke l ap eseye ankouraje vini an, legalman an, li vle menm kantite sa a, si yo te antre nan fason iregilyè deja nan peyi a pou l ka ekspilse yo Meksik. Se sa ke l vle fè. Si 30 000 l ankouraje rantre isi de fason regilyè, men si gen 30 000 ki ap eseye rantre ke yo kenbe, li ka ekspilse yo retounen Meksiko. E ankò, gon penalite. Si w t ap eseye rantre de fason iregilyè, yo kenbe w, yo voye w Meksik, ou p ap ka patisipe, ou p ap ka retounen ankò pou di w pral nan TPS, ou pral aplike pou humanitarian parole, ou p ap kapab. Paske depi yo depòte w, yo gen anprent ou, yo gen non w, yo gen foto w, ou p ap ka pi devan pou di w pral eseye aplike anba youn nan pwogram sa yo pou retounen nan peyi a de fason regilyè kounye a. Ou p ap kapab. Paske gon penalite pou 5 an ki atache avè l, ensi, pa konsèy pa nou, se piga w rantre Etazini de fason iregilyè, paske w ap fèmen tout pòt pou ou, pou ta vin gen yon fason pou rantre bò isi a de fason regilyè. Nou pale de 30 000 lan, 30 000 rantre, 30 000 soti a. Se vre ke jiska prezan menm gouvènman li menm l ap eseye defini sa ke prezidan Biden di a, ki se yon desizyon, yon deklarasyon politik. M anvi mande si chif sa plis ke 30 000, èske lè Meksik fin resevwa 30 000 la, l ap annik di bon, m pa ka resevwa, y ap oblije voye moun sa yo retounen? M konnen ke petèt nou gen dwa pa gen repons la, but jiska prezan, m panse ke, m pa konnen, paske gen plis ke 30 000 moun kèlke pa ki toujou ap eseye rantre sou fwontyè a, Kerly. Wi, men si yo kenbe, si yo kenbe, si yo kenbe, omwen Meksik garanti yo ke l ap asepte, omwen, l ap asepte 30 000 pa mwa. Nan men, yo ka depòte apeprè 30 000 moun Meksik pa mwa. Yes, Wi, e m te vle klarifye tou, e 30 000 la, se yon chif ke yo bay daprè sondaj ke yo fè, kantite moun ki rantre sou fwontyè lan, ki jan ke sa afekte nonb de ofisye yo genyen ki kapab resevwa moun. Se yon bagay ki byen kalkile ke li ye. Se pa yon bagay ke yo fè konsa, konsa. E tout chif sa yo. E youn nan bagay ke m kapab mansyone, se ke nou batay anpil pou li, pou nou kapab rasire ke nou gen plis moun posib ki kapab patisipe. Kòm nou sonje pou Venezuela, yo te genyen yon chif de 24 a 29 000 moun pou ane a, n'est-ce pas? E youn nan bagay ke nou te batay anpil pou li, se pou yo kapab te elaji nimewo an pou plis moun kapab patisipe, e nou wè ke yo reponn avèk sijesyon ke nou te fè. Jan m di a, se yon bagay ke nou ap travay sou li depi 6 mwa pou nou kapab rive abouti avèk solisyon sa ke nou jwenn kounye a. M ta renmen pale de aplikasyon sa, ke nan deklarasyon Prezidan Biden nan, li di ke pou kapab fasilite ke pa gen anpil moun ki rantre sou fwontyè a, yo genyen aplikasyon CBP One nan, ki se yon aplikasyon sou telefòn, pou moun sa li menm li kapab pran randevou, li aplike. Gen plizyè òganizasyon, sitou nan konferans nou te ye toutalè a la, Guerline, plizyè òganizasyon ki denonse yon bagay konsa, paske anpil moun k ap mande azil politik, moun sa yo dèfwa yo pa menm gen tan pou, menm rad yo pa gen tan pou yo soti avèk li, vwa pou moun sa ta soti avèk telefòn oubyen konpitè, oubyen pou moun sa ta gen aksè tou a entènèt, pou li menm, pou l kapab di, bon, ok, ban l pran yon randevou, e konplikasyon ke yon tèl aplikasyon kapab genyen, paske menm lè yon bagay an anglè oubyen menm lè l an kreyòl, gen yon jan li ekri ke moun nan li menm li gen dwa pa menm kapab fin konprann li, sa ke li ye. Ou menm òganizasyon pa w la, kijan ke ou konprann yon tèl desizyon anvan ke m ale nan teknikalite yo avèk Mèt Champagne, avèk Mèt Surin? Wi, egzakteman. Se youn nan bagay ke mwen te pale avèk ou tou, James, e premye pwoblèm ke nou genyen sitou pou kominote ayisyèn nan, se ke pou le moman, pwogram nan pa an kreyòl ayisyen. E se yon bagay nou gen plis ke 6 semèn n ap batay avèk gouvèneman pou rasire ke li genyen an kreyòl ayisyen, men yo di y ap travay sou sa. Men pandan ke n ap pale avèk ou an, si ke yo kòmanse pwogram nan demen, li pa an kreyòl ayisyen. Alò, gen anpil moun, si yo pa pale anglè oubyen yo pa pale espanyòl, pral gen anpil konfizyon oubyen pwoblèm pou yo kapab patisipe. Avan ke anonsman sa te fèt, nou te toujou ap travay nan yon lòt pwogram ke nou pa t janm mete piblik. Nan pwogram sa, nou gen anpil Ayisyen ke nou fè aplikasyon pou yo rantre Ozetazini. Nan mwa sa sèlman, plis ke 15 000 Ayisyen pase nan pwogram sa ke nou travay e te mete sou pye avèk gouvèneman ameriken an, men nou pa t vrèman fè bwi avèk li paske nou pa t vle moun repibliken yo konnen sa pou yo kanpe sa ki ap fèt la. Men ou kapab wè, ou kapab tande depi jen pa gen depòtasyon sou Ayiti, n'est-ce pas? Se paske akoz de pwogram sa, oubyen gras a pwogram sa, Ayisyen te jwenn fason pou yo antre Ozetazini legalman, kote ke nou menm nou fè aplikasyon pou yo, fè demann aplikasyon pou yo dirèkteman avèk gouvèneman ameriken an. Gouvèneman ameriken an aksepte e anpil ladan yo rantre. CBP One, se pral, se yon aplikasyon ki pral similè avèk aplikasyon sa ke nou menm nou te itilize, men pou le moman poko genyen vrèman enfòmasyon sou sa. Nou genyen yon lòt reyinyon avèk gouvèneman ameriken avèk 4 è aprèmidi an, kote ke nou pral adrese kesyon sa yo pou n kapab jwenn bon jan repons, pou n kapab pataje avèk kominote an. Men pou le moman, menm gouvènman ameriken an ap eseye tcheke pou wè kijan sistèm nan pral mache e ki rezilta ki pral bay. Mèt Surin, ou menm antanke avoka, an nou di ke ou ta gen yon moun ki nan kondisyon sa, ki pa gen aksè pou l ranpli yon aplikasyon konsa, èske legalman gen pwovizyon, bon, èske legalman, èske gen pwovizyon legal ke yon moun kapab genyen pou l di gouvènman ameriken an, hey, kliyan m nan, li mande azil politik, li pa gen aksè a teknoloji, li pa gen aksè a telefòn pou l kapab ranpli yon tèl aplikasyon, ki lòt wout ke moun sa li menm li kapab itilize pou plizoumwen kominote a kapab gon ide, li kapab konprann e anje sa ke prezidan Biden mete nou ladan? Wè, premyèman, avan m bliye, mwen vle salye Guerline, se yon fanm vanyan ki gen anpil kote ki onore l pou travay ekstraòdinè l ap fè sou fwontyè la. Lè bagay sa li fenk sot fete tou, wi. Li sot resevwa prim. Oh, byen si. Lè bagay sa potko popilè, li pa t fè l pou moun te rekonèt li, e paske òganizasyon l lan gen dezi, li te wè pwoblèm lan, epi li te kanpe tankou bon jan lidè, li te eseye adrese pwoblèm lan, ede anpil frè ak sè ayisyen nou yo. M te la jis nan lè asosyasyon elected official yo te onore l nan Arizona, e nou twouve ke se yon merit ki byen plase pou travay ekstraòdinè l ap fè sou beton an. Sonje se pa yon bagay li fè pou benefis, pou lajan, pou enstitisyon, pou byennèt pa l, men se jis paske li gen kè l plase pou l ede kominote a. So, nou remèsye l pou sa. Kesyon w te poze James lan, li gen plis rapò avèk Guerline, paske nou menm abityèlman nou reprezante moun ki anndan peyi a. Guerline ede asiste anpil moun, e nou wè gen anpil moun vrèman ki vini chèche sèvis nou, paske moun sa yo parole, e parole la fè yon gran diferans. Pou di laverite, moun ki pa parole yo, sitou sa k vin an fanmi yo, yo mete yo nan yon pwogram ki rele dedicated docket. Moun sa yo, yo voye yo devan jij, jij dwe tande ka yo, fini a ka yo, nan yon peryòd de 300 jou. Sa vle di moun sa avan yo te gen chans menm pou gen yon pèmi travay, yo gentan pran desizyon final avèk ka azil yo. So nan sans sa, moun sa yo, yo te sijè a yon pwosè, yo te ekspedye moun sa yo pou yo fini avè yo. So sepandan, moun ki te gen benefis pou antre nan pwogram Guerline ede moun yo, moun yo te parole yo, gen anpil moun sa ki gen randevou nan tribinal jiska 2024, 2025, paske moun sa yo menm, yo nan yon lòt pwosesis diferan. Sa vle di montre ki avantaj ki genyen lè w pase de fason regilyè kote yo parole ou, non sèlman ou gen aksè, ou gen dwa gen pèmi travay, ou gen dwa gen sosyal imedyatman, epi ou ka jwenn lòt benefis gouvènman federal kòm refijye, epi ka w la ap pran tan pou pwosès li pou mache nan sistèm lan. Sa fè yon grann diferans e n vle kominote a rekonèt diferans lan pou li menm ki ka konn kijan pou l konpòte l, sitou sou fwontyè la nan fason pa fè agresyon pou kouri ap kouri rantre nenpòt kòman, sa pral chanje diferan lavi w nan fason ou rantre isit Ozetazini. Yeah, m panse ke aspè sa li ekstrèmeman enpòtan pou nou menm nou te mansyone li. E m wè Mèt Champagne frozen, so n ap retounen e n ap retounen pran li ankò la. M ta renmen rantre nan detay desizyon an, sitou nan pwogram sa. Paske Guerline nou konnen, kominote pa nou an, talè w pral tande yo kòmanse rayi Ayisyen k ap viv Ozetazini, paske yo di Ayisyen sa pa sponsorize nou, nou tande ke w ka gen yon sponsò ki pou bay lajan, ki pou ede avanse. Alòske bagay la se pa konsa ke li ye. E n konnen ke vrèman, moun nan gen dwa jis di l tande y ap bay viza, li tande ke w p ap pase nan imigrasyon, ou p ap pase nan anbasad. Ayisyen an sifi pou l gentan ap rele Ayisyen bò isit 100 000 fwa, pou ap di, bon, kilè w ap ranpli papye pou mwen, yo di m ou pa ka se, pa ka sesi laba. M ta renmen ke nou fè yon ti pale de zafè sponsor a. Paske sponsor sa a, li menm, li gon pil kritè pou l respekte. E youn nan kritè yo se nasyonalite, se estati. Fòk moun nan swa sitwayen ameriken, oudimwens fòk moun nan li gen rezidans Ozetazini pou l kapab bon, jiska prezan y ap fòmile bagay yo, men se detay plizoumwen n ap jwenn an ti miyèt pou moun sa kapab kalifye pou li menm li yon sponsor. Èske se sa ke ou menm ou tande tou Guerline, sitou pa rapò a nivo enfòmasyon ke ou menm ou genyen nan sous yo? Wi Pierre, men avan sa m vle klarifye ke se pa azil ke yo bay moun yo. E mwen ta renmen pou mèt la bay diferans yo, piske li te gentan kòmanse bay eksplikasyon sou sa. Se pa azil ke y ap bay moun yo, se yon parole ke li ye, se fasilite y ap fasilite moun yo pou yo kapab antre Ozetazini nan fason legal, nan fason regilyè. Se pa azil ke yo ap bay, ok? Pou yon espas jiska 2 zan. Egzakteman. E avan nou vini avèk plis kesyon, jan mwen di a, nou gon reyinyon avèk gouvènman ameriken a 4 è, nou pral poze plis kesyon pou nou kapab jwenn klarifikasyon pou nou. E ok, pou koze, nou t ap pale de sponsorship yo. Wi, pou koze sponsorship lan, youn nan bon bagay ki genyen, moun nan pa bezwen fanmi w pou li sponsorize w. Kòman yo di sponsorize an kreyòl? E gon moun ki te di m. M pa, ban m mande, Mèt Champagne, kòman yo di sponsor? Patwone? Patwone? Parene. Patwone, wi, wi. Parenaj. Oh yeah, parenaj, ok. Egzakteman. E moun nan pa bezwen fanmi w pou li fè l, nèspa? Li gen dwa nenpòt moun ki Ozetazini ki gen mwayen pou li patwone w, pou li sponsorize w, men moun sa pral bezwen pwouve ke li genyen yon stati legal Ozetazini, moun sa pral bezwen pou l pwouve ke li kapab sipòte w finansyèman, an atandan ke ou vin jwenn pèmi travay. Youn nan bon bagay, se ke menm jan ou wè Mèt Saint-Surin te mansyone, w ap kapab gen posiblite pou jwenn pèmi travay, alò ou pa pral rete sou responsablite moun nan nèt ale, men fò moun nan kapab pwouve ke li kapab sipòte w pandan ke ou antre, w ap kontinye pwosesis la. Ankò yon fwa, moun nan pa bezwen fanmi w, men se yon moun ki kapab de konfyans, mwen kapab di, ki kapab resevwa w lakay li e ba ou sipò ke ou bezwen an atandan ke ou jwenn pèmi travay pou sipòte tèt ou. Mèt Champagne, mwen te pral di yon bagay. Yes, James, mwen t ap ajoute ke sponsor sa, oubyen moun k ap parene w lan, non sèlman sipoze gen estati legal, men egalman sipoze montre ke l gen abilite pou l okipe w. L ap bezwen prèv de travay, l ap bezwen prèv de kòb ke l di ke l genyen, sous de kòb sa yo, e tou se yon moun ki pa ka nan ap resevwa èd gouvènman. Si se yon moun k ap resevwa èd gouvènman pou tèt pa l, definitivman l pa ka al ede yon moun ann Ayiti pou rantre bò isi a. Yeah, donk sa yo rele affidavit support la ki ekstrèmeman enpòtan. Donk, kèlke pa mèt Surin, m panse ke nan aspè sa pou kominote pa nou, m kab di aspè kote moun nan pa bezwen fanmi w lan, se yon plis li ye kanmenm. Men nou konnen ke nan zafè imigrasyon, mèt Surin, sa k enpòtan se ke lajan k antre, li pa soti. Se si ke ap gon frè ki atache pou moun voye aplikasyon sa yo ale. M ta renmen nou pale de, menm lè ke bagay yo poko fin klè klè nèt, m ta renmen nou pale de teknikalite a. Enpòtans pou moun yo fè anpil prekosyon avèk sa y ap ekri nan papye. Paske dèfwa, yon grenn erè w gen dwa fè ka mete w nan pi gwo danje k genyen. Bon, jan Guerline souliye trè klèman, poko gen detay yo k sòti. Sepandan, nou menm nou pran modèl venezuelyen an, nou gade l, nou di si l pral enplemante nan menm fason sa a, nou wè premyèman, dabò yo on ti jan trè fleksib avèk sponsor la. Tradisyonèlman, yo bezwen sponsor yon moun ki gen rezidans oubyen yon moun ki sitwayen ameriken. Yo wè yo vin plis liberal ladan l, sa vle di nan sans, si n gade nan fòmil Venezuela, menm si moun nan gen tps sèlman, depi yo gentan apwouve l tps, li ka sponsor yon moun. Sa ki enpòtan nan dosye sa pou moun konnen, lè ou sponsor yon moun, oubyen ou patwone, ou parene l, oubyen nan sans sa, ou pran yon angajman legal pou moun sa li pap depann de gouvènman ou pou loje l, pou nouri l, pou sibveni a tout bezwen moun sa. Li pli fasil pou di ke moun sa lè l vini l ap gen pèmi danplwa. Nou gen anpil moun, Guerline, ki pase nan pwogram ou yo ke imigrasyon parole pou 1 an. 6 mwa, 9 mwa ap kouri, yo poko gen pèmi danplwa. Sa vle di pandan tout peryòd de tan sa, moun ki sponsorize moun nan, li gen obligasyon pou l reponn a bezwen moun sa pandan peryòd de tan sa. Li fasil pou konnen moun sa elijib pou gen pèmi danplwa, men imigrasyon kapab pran yon lòt tan pou li menm pou l aksepte l, pou l ba moun sa pèmi danplwa sa. Anplis, pa gen frè pou aplikasyon sa devan imigrasyon. Sepandan, lè moun nan vini, li kapab bezwen aplike pou pèmi danplwa, l ap gen frè, l ap gen lòt kontribisyon l ap bezwen bay avèk sèvis imigrasyon. So, li trè fleksib, se yon moun, men plis, se plis obligasyon pou moun k ap sponsor la, epi fò moun sa gen yon seri de kapasite legal. Si moun sa te gen yon seri de krim li te sijè a li menm, li kapab pa kalifye tou. Konsa, moun k ap benefisye a, benefisyè la, fò l se yon moun ki pa gen men l nan louch, ki pa gen men l nan yon seri de aksyon, ki pa ka pase yon seri de background check e ki pa t yon moun yo depòte, e gen moun ki gen bar, tankou yo gen dwa di moun sa yo te depòte l pandan 5 an l pa ka retounen, men sepandan si se yon moun ki te fè yon krim isit Ozetazini, li gen dwa pa menm ka retounen a jamè, kèlkeswa sikonstans lan. So, gon seri de nyans yo pral eseye konprann dans l'application des choses ki kapab fè anpil diferans. Lè m di nou m renmen nou an, se yon bagay ekstraòdinè. Paske gade kijan ke n ap detaye tan nou, enèji nou, n ap eksplike yon kominote de bagay ki koute yo de milyon, vrèman pou yo kapab konprann. Donk, an kèlke mo, lè w sponsorize yon moun oubyen w patwone yon moun, e tankou yon ti bebe ke w gen nan men w. Ou responsab moun sa a, legalman pou manje l, pou dòmi l, eksetera, pou l vini. M ta renmen mande nou, m pa konnen si sa fèt deja, èske biznis sponsorize ka sponsorize moun tou? Ann di yon moun li gen yon biznis, èske biznis lan kapab sponsorize? Èske sa deja fèt deja, Mèt Champagne? Byen si, byen si yon biznis ka sponsorize moun, men se pa yon biznis k ap rapòte pèt nan taks li. Wi, si biznis lan montre ke l gen kòb, wi, l ka fè sa. Ok. Donk, kounye a, lòt ke, go ahead, Guerline. Wi, mwen vle soulinye tou ke òganizasyon Haitian Bridge Alliance ap travay de konsè avèk Welcome.us. Welcome.us se yon òganizasyon ki te fòme pou reponn avèk katastwòf lè Ikrenyen yo t ap vini, e ki te mete sou pye pa 4 ansyen prezidan ki te genyen avèk madanm yo, ki se prezidan Obama, prezidan, 4 prezidan yo eksepte prezidan Trump, e nou menm Haitian Bridge Alliance, nou se youn nan manm e ki nan manm fondatè e pati council pou welcome.us. Nou gen dwa ale sou website, se www.welcome.us. E se konsa nou te fòse pou yo kapab ajoute Ayiti, menm jan ke yo te ap resevwa moun ki soti Ikrèn yo, pou yo kapab elaji pwogram nan pou lòt nasyon. Alò, nou fè yon patenarya avèk welcome.us pou yo kapab jwenn sponsor ki gen dwa pa ayisyen, men ki Ozetazini, ki kapab aksepte pou yo resevwa moun. Men mwen vle klarifye tou ke lè nou lage pwogram nan lòt semèn, youn nan bagay ke nou trè konsyan de li, se ke menm moun ki te ouvri pòt pou moun ki soti Ikrèn avèk Venezuela, gen dwa pa vle ouvri pòt pou Ayisyen. Se sa ki fè li trè, trè nesesè pou kominote ayisyèn ki ap viv Ozetazini an reponn a bezwen frè ak sè nou yo. Nou ap travay pou nou jwenn lòt kominote ki pou vin kore avèk nou pou resevwa moun, men franchman, ki kantite moun ki pral garanti ke y ap aksepte yon jèn gason ayisyen antre lakay yo? Ki kantite moun k ap aksepte pran yon fanmi nwa vini rete lakay yo pou yo sponsorize? Alò, plis pwoblèm nou genyen kounye a, malgre tout moun nou fè rantre deja yo, youn nan pwoblèm nou genyen, se ke lè moun nan rive kay fanmi an, kay zanmi an, oubyen moun ki te reponn pou li an, yo pa resevwa l. Nou genyen apeprè 30% nan moun ke nou fè rantre yo, m kapab di w apeprè 10 000 moun kounye a la ki nan lari, oubyen ki kapab tonbe nan lari paske moun ki te aksepte resevwa yo a, pa reponn telefòn, pa aksepte yo vin lakay yo ki kreye yon lòt pwoblèm. Ki chanje ide, e sitou tou, ann tou pwofite di moun yo, bon, se vre li bonè, n ap gen tan pou n refè yon lòt pwogram edikasyon ankò, pou n di moun yo, lè w vin lakay yon moun, gon konpòteman ke w dwe genyen tou. Paske lè moun nan fè gwo sakrifis sa a, pou li menm l aksepte w, ou gon jan ke w dwe ye. Mèsi anpil Daphné Lagredelle ki vrèman ap monitè paj la la, epi mèsi a Daniel. Se kouzin mwen wi, se fanmi pa m. Daphné Lagredelle e fanmi w? Se fanmi pa m. Enben se fanmi m ou ye. Pa vre? Daph. Se bon kouzin ou wi. Oh, Daph kite m nan pwoblèm yo pou kont mwen. Ban m pa di relasyon m avèk Daphné Lagredelle, mezanmi. Oh. Ah, mèt Siri, wè mèt Siri ap fè ti ri anba. Ou tou ekspoze Daphné la. Oh! E, bon, m p ap di anyen ankò. M salye frè m Daniel Pierre ki anba live la tou ki voye etwal, ki di nou n ap fè yon travay ekstraòdinè. Si nou gen kesyon tou, mezanmi, pa bliye n ka toujou poze kesyon nou yo la, konsa mwen menm, mwen wè yo, m kapab fè swivi a kesyon yo. Yon bagay m ta renmen klarifye ladan avèk ou, Guerline, si pwogram sa li pa yon pwogram azil politik, èske moun ki fè azil politik y ap kapab kalifye anba pwogram sa, oubyen ki tip de moun, bon se vre ke li bonè, jiska prezan pral gen randevou avèk gouvènman pou bay detay, ki tip de moun daprè ou menm, bon m kapab di daprè ou menm kounye a an tèm de spekilasyon, petèt m pral poze mèt Chapanah mèt Siré menm kesyon an tou, ki kapab kalifye pou yon tèl pwogram? Paske Ayisyen an panse lefètke l ann Ayiti, bon monchè, m gon moun Ozetazini la, li pral ranpli yon bagay pou mwen, m ap vin pran l. E m wè ke daprè lalwa Ozetazini, bagay yo pa fèt konsa. Valéry Semexan anba live la ka di w sa. Etazini pa janm fè yon bann bagay vay vay. Toujou gon bann ti liy fen kote yo pral kenbe nou ladan. Ki tip de moun plizoumwen daprè ou menm òganizasyon lan ou wè ki ka kalifye pou yon bagay konsa? Wi, mwen panse ke Mèt Surin oubyen Mèt Champay te bay un peu nan eksplikasyon sa a. Se moun ki pa nan move zafè. Si w konnen w nan move zafè, pa menm bezwen parèt tèt ou. Moun ki pa t depòte, se pa ekspilsyon non, paske gen anpil moun ki te ekspilse akoz de tit 42 ki te jis annik antre, yo voye yo Ayiti, apeprè 26 000 moun ke nou tout konnen. Men moun ki te pase, ki gen yon lèt de depòtasyon, nèspa, jan ke avoka te di a, ki gen dwa gen yon bèn pou 5 a 10 an, sa pral depan de kisa lèt la di, nèspa? Moun sa yo p ap kapab patisipe. Apa de sa, jan mèt lan te di an tou, li un peu vrèman fleksib pou kapab aplike. Si ke ou deja Meksik, ou kapab aplike. Men si ke kounya w ap eseye antre Meksik, ou p ap elijib pou li. Se sa ki fè prezidan di klèman, aplike kote ou ye a. Si ke ou an Ayiti, ou aplike an Ayiti, si ke ou Sendomeng, si ke ou Panama, si ke ou nenpòt kote ou aplike kote ou ye an, men pa travèse fwontyè. Paske se yon fason ke y ap fè pou yo kapab dekouraje moun rive sou fwontyè la, nèspa? Egal yo ba ou yon ti soulajman, men konsekans yo vrèman, vrèman di. Egal, pou moun ki kalifye, e jan ke ou di an, n ap genyen plis enfòmasyon, men pou le moman li un peu fleksib, si ke ou pa gen yon dosye kèlkonk ki kapab anpeche w patisipe. M ap pase l bay avoka yo. Eskize mwen, gen yon ti pwoblèm odyo kote m ye la. Gen yon eko kote m ye la, m swete ke l pa bay pwoblèm. Nou tande w trè trè byen. Trè byen, dakò, pa gen pwoblèm. Premyèman, se pa pwogram rezidans. Mwen gen de twa moun ki gentan rele kabinè a pou di ke yo tande gen yon rezidans yo bay pou Ayisyen ki andeyò de peyi a. Se pa yon rezidans ke li. Premyèman, se yon pwogram pou yo pèmèt yo rantre isi pou yon peryòd de 2 zan, mwayenan ke moun ki sponsor lan, ki parene w lan, li bay prèv ke li kapab okipe w pandan 2 zan sa. E apre 2 zan, oubyen avan 2 zan fini, 2 zan maksimòm, ou sipoze retounen nan peyi w. Sa pa siyifi ke chak pawòl yo l ap pou 2 zan. Gen pawòl ki gen dwa mwens, men maksimòm tan ke yo ka pawòl ou, se 2 zan. E si ou pa ale jan ou sipoze ale retounen nan peyi w, y ap kòmanse pwosesis de depòtasyon kont ou menm. Nou pral fè yon emisyon an lon e an laj, vrèman lè gouvènman bay plis detay sou sa yo, paske nou pa t vle kominote a al pran mezenfòmasyon, enfòmasyon k pa vre pou y ap kouri al bay moun lajan, al kouri moun ap bay yon bann vye enfòmasyon k pa verifye, sa gentan di w monchè yo pral bay rezidans, entèl voye tèl lajan pou mwen, eksetera. Paske nou konnen kominote pa nou an kouman l ye. Kominote pa nou an chaje bon moun, wi. Men gen yon bann move grenn tou. Gen de moun ki gen dwa jis Ozetazini la, li pa gen yon kòb, li di bon m pral fè yon kòb sou yon moun ann Ayiti. Li rete l di moun ann Ayiti a, monchè, men tèl pwogram m tande y ap bay wi la a, si w ka voye 5000 dola ban mwen, 50 000 dola ban mwen, mwen m ap pèmèt ke w antre. Donk nou te vle fè yon pwogram konsa pou kominote a kapab okouran de li e kiyès moun ki pa ladan. Mèt Surin, sa m ta renmen mande w, petèt se an tèm de spekilasyon toujou, nou konnen ke gen de moun, gen de pwogram lè yon moun ap fè affidavit of support, gon montan ke gouvènman an konn mete. Pa egzanp, fòk ou fè tan tip de lajan pou kapab sponsorize yon moun, pou kapab sponsorize de moun. M pa konnen jiska prezan konbyen moun ke yon grenn moun ka sponsorize pou pèmèt ke yo rantre. Men daprè ou menm, èske ou ka petèt ale nan dosye w imigrasyon yo, lè yon moun ap ranpli rezidans pou moun oubyen lè yon moun ap fè demann viza fiyansay, konbyen kòb konsa plizoumwen nou wè ke gouvènman konn egzije yon moun pou gen, pou ka fè, pou l ka sponsorize yon grenn moun? Wi, gen yon guideline ki rele I-864 P ki bay montan baze sou nonb de depandan yon moun genyen ki pa bay ki valè income. Tout tan w gen plis depandan, ou gen plis moun sponsor, li mande plis. Men m kwè a minimum si yon moun selibatè, l ap sponsor yon grenn moun, m kwè l kòmanse a prèske 25 000 dola, m kwè 24 800 e kèk, e chak moun anplis li pral adisyone anviwon 7 000 dola anplis pou konnen konbyen ou bezwen egzakteman kòm yon minimum de baz pou ka sponsor yon moun. Pa egzanp, si w marye, ou gen madanm, ou gen 3 timoun, ou gentan gen 5 la, si w sponsor 2 moun, ou gentan gen 7, so w pral gade nan echèl la, a 7 moun, ki valè income w ap bezwen, ki montre ke ou ranpli minimum kondisyon ekonomik lan pou sponsor yon moun. Gen moun ki gen dwa short nan income, men yo gen asset, tankou yo gen byen, yo gen bank account, ki pral, yo pral gon analiz yo fè, e si w gen asset ki vo 3 fwa la valè yo bezwen an, gon fason yo divize l pou kapab aplike l. Men, neyanmwen, fò w gen yon mwayen sifizan, m kwè Mèt Chabay te mansyone l la, si w se moun ki depann de Leta, ki nan food stamp, ki nan asistans legal, teknikman, ou deja se yon moun ki pa ka okipe tèt ou, so ou pa nan pozisyon pou w pran obligasyon pou w okipe yon lòt moun. Sa se senp konsa. E tou, si yo gen kòb labank, yo ka toujou bay bank statement yo. Men dabitid, imigrasyon konn mande bank statement pou 1 an, epi yo ka konn egzakteman kote kòb sa soti. E yo ka mande yon lèt de bank lan tou, ki montre ki lè account lan te ouvè, pou yo asire yo ke se pa yon kòb w al prete ou kouri met labank pou montre ke w gen kòb labank. Ok, super. M konnen ke Guerline, e vrèman nou te dwe gen Guerline pou sèlman 30 minit, nou pran l plis pou tan. Guerline, e mèsi anpil, nou pwomèt ke n ap regenyen w ankò paske aprè reyinyon sa ke w prale ladan, sè si ke gen anpil lòt bagay ki pral soti, ke nou menm n ap kapab fè emisyon an. Depi reyinyon an fini, ou gen enfòmasyon yo, m ap konsakre tan mwen, menm si petèt Mèt Chanpay oubyen Mèt Siren gen dwa pa ka la oubyen si yo kapab la, pou nou kontinye enfòme kominote ayisyèn nan sou sa. E paske gen anpil lòt bagay jiska prezan ki poko fin klè ladan. E kominote pa nou ap fè tèt cho oubyen moun ann Ayiti, y ap rele chak grenn moun, y ap di men kisa k ka fèt, alòske gen yon bann bagay ki pa kapab fèt. E petèt mo e w ap kite nou e pou le moman, avan menm ke nou refè yon lòt emisyon ankò avèk ou. E mèsi enfiniman Guerline, kite m di w ke Daphné Lagodel sot tèks mwen pèsonèlman pou l di m ke li pa lage w, e li vrèman fyè de ou, e nou pral fè yon sesyon manje tonmtonm la, e m pa konnen si se Florid oubyen New York n ap fè l, pou nou menm nou vin manje tonmtonm ansanm. Merci beaucoup, James. Mwen ta renmen lè nou ap retounen pou n genyen Mèt Champagne avèk Mèt Surin avèk nou ankò, paske li trè, trè, trè enpòtan. Mwen ta renmen di kominote a, tanpri, pran tèt nou, pa kouri al fè bagay pou n tonbe nan plis pwoblèm. E anonsman fèt yè, Pwogram nan se yon pwogram n ap travay sou li lontan, n ap batay anpil, anpil lontan pou n kapab rasire ke Ayisyen patisipe ladan li. Pou kounya, yo poko lage aplikasyon an, se yon aplikasyon gratwit ke li ap ye, ke w ap kapab fè sou telefòn ou oubyen sou òdinatè, kèlkeswa kote ou ye ann Ayiti oubyen sou fwontyè la. Men, tanpri pa kouri antre sou fwontyè la, kote w ye a, rete la, paske si ke yo vin, si ke yo kapab idantifye ki lè w antre Meksik, ke nou tout konnen ke y ap idantifye, egal nou pral kapab pa patisipe ladan l. Si nou fè tèt cho, nou tande moun k ap di nou antre sou fwontyè, nou fè sa, yo retounen nou Meksik, nou pral p ap kapab patisipe ladan l. Gen anpil videyo ki gentan ap tonbe sou sosyal, sou social media, gen ki di ke se tankou TPS, se li pa gen anyen pou l wè avèk TPS, mwen ta vrèman sijere oubyen kosyone tout moun ki ap pale pou yo pa mete, pou yo pa melanje pwogram yo ansanm avèk lòt, paske sa pral kreye plis konfizyon. Pwogram pawòl la pa gen anyen pou l wè avèk TPS. Pou TPS, pou kalifye pou TPS, fò w te deja nan peyi Etazini 6 novanm ki sot pase a. 6 novanm 23 23, fò w ta deja Ozetazini pou patisipe. Pwogram sa a pa gen anyen pou l wè a TPS, se pa azil y ap ba ou, se fasilite y ap fasilite pou w kapab jwenn yon moun ki kapab sponsorize w Ozetazini pou kapab antre de fason legal, de fason regilye. Jan m di nou an, mwen gen yon lòt reyinyon pou m al ladann kounye a, mwen ta renmen lè m ap retounen pou nou bay plis enfòmasyon, pou Mèt Champagne avèk Mèt Surin te kapab akonpanye. Mèsi bokou, James, e gen anpil enfòmasyon nou pral pote pou nou. Mèsi anpil, e Guerline. Pardon, Mèt Surin te pral di yon bagay? Eskize. Se yon plezi pou n te jwenn ou avè nou. Kontinye fè travay w ap fè a e n ap kontinye priye pou ou, pou Bondye ba w kouraj. Gad jan w fatige la, pou l retire enpe nan fatig yo pou ou. Wi, mwen vrèman fatige. 7 mwa, wi, depi mwen kite lakay mwen. Sou fwontyè. Li pa janm retounen lakay li. 7 mwa l ap travay, li poko janm retounen. Se semèn sa l resi retounen, epi semèn sa l retounen an, li gentan ap travay ankò, monte desann depi 6 è di maten. Wi, mwen t ap swete, paske desizyon sa te sipoze bay semèn dènyè, epi yo pa t bay li. M t ap swete pou yo te bay li semèn pwochèn. 2 jou sèlman m genyen konje, se jou a yo bay li. Donk, konpliman pou bon travay w ap fè. Ok, merci beaucoup, à la prochaine. Voilà, e Guerline ki ap fè yon travay ekstraòdinè o nivo de kominote ayisyèn nan. M panse ke nou pèdi mèt Champagne, donk mèt Surin, e vrèman n kapab di e mo de la fin, gen anpil lòt bagay pou nou pale. N ap di moun nan yo rete konekte paske gen anpil lòt bagay ankò ke emisyon sa pa ka sifi. Gen anpil lòt bagay toujou, jiska prezan gouvènman poko bay detay sou yo. Nou te vle alame kominote nou an pou yo konnen kijan pou yo menm yo prepare yo. E mèsi Ismaël Altema pou yo konnen kijan pou yo prepare, kijan pou yo rete tann, pou yo pa al kouri depanse lajan, Mèt Surin. Bon, li trè enpòtan paske lè administrasyon pran yon inisyativ, depatman Homeland Security, depatman, lòt depatman yo, yo gen pou yo enplemante yo, sa vle di mete mezi an plas pou yo egzèse sa, e se nan etap sa nou ye la, e kòm mwen di w, si n ap swiv fòmil Venezuela, nou gentan gen yon ide ki kote n kanpe, ki kote n prale, men sepandan, li vo lapèn pou moun pran ti pasyans e pou nou kapab si ke nou swiv tout etap yo pazapa e pou n ka konprann ke se pa yon bagay kouri vit voye monte, men pou swiv de sekans legal, sinon ou kapab koze tèt ou plis de tò si ou pa rete nan lè prensip legal. Voilà. Mèsi anpil, Mèt Surin. M pral fè yon rezime de tout sa n te di yo la anvan ke mwen menm fini live la, but m konnen ke ou menm fòk ou ale. Mèsi enfiniman a ou menm e a Mèt Surin tou, Mèt Champagne ki te avèk nou e Mèt Guerline Joseph tou ki te avèk nou jodi a. Bon, James, se toujou yon plezi. Monchè, travay w ap fè a eksepsyonèlman ekstraòdinè. E gen moun ki rekonèt travay w ap fè a. Lòt kominote yo onore w. E kounye a, nou gen privilèj pou nou genyen w. Monchè, kontinye kenbe la. E m pa konnen, sèl pwoblèm antre mwen menm avè w, ou p ap ka, y ap ka dechire w nan lari a, wi, fè atansyon. Ou ka bezwen 2 bodyguard si w ap pran lari sèjousi. Toutafè, toutafè. Mèsi enfiniman, Mèt Ronald Surin ki te avèk nou. E nou te genyen Mèt Vladimir Champagne tou ki te avèk nou. Epi Guerline ki te avèk nou. M te renmen fè yon rezime pou moun ki vini an reta yo, pou moun ki pa konprann kisa k te di yo, e konsa ou kapab gen yon meyè ide. Paske nou konnen ke live sa te yon ti jan long, gen anpil moun ki vini an reta, ki pa t gentan tande, gen lòt kesyon ke nou te genyen. M ta renmen nan tan sa vrèman pou m eseye fè yon rezime pou nou de sa ki di, e konsa ou menm ou konn ki kote pou pozisyone w. M konnen travay la se yon travay, ouf. Daphné, apre sa prepare manje pou mwen paske m gentan sipè fatige, m pa manje pou m vin bay kominote a enfòmasyon. Mèsi Cécile L'impératrice, Ismaël, mèsi enfiniman. E mèsi a tout moun tou m wè k voye etwal anba live la, moun ki di bon monchè kounye a n ap al abòne avèk paj ou pou nou swiv. Mwen pwomèt nou yon lòt emisyon ankò avèk moun sa yo. Lè desizyon an fin soti, tout soti ladan. Konsa ke ou menm, ou kapab di monchè, men sa k di, men sa, men ki dokiman ou bezwen, men ki sa, jan pou ranpli aplikasyon, men ki sa pou genyen pou kapab jwenn li. Pou ki rezon n fè l? Paske nou kwè ke Ayisyen, li lè pou nou montre ki jan n ka ede Ayisyen san ke n pa bezwen anyen an retou nan men l. Gen anpil moun ki anba live la, m pa konnen nou. Gen de moun la m konnen, yo abòne avèk paj mwen, m salye yo et autres. Men, li p ap koute m anyen pou m ede yon Ayisyen ki sou fwontyè a pou m eksplike l men kisa desizyon an ye, men kijan pou l prepare l. Kisa l ye? Prezidan ameriken an fè yon deklarasyon politik pou li di, pou yo kapab redui nonb de moun k ap vin sou fwontyè yo a, sitou nan Meksik avèk Etazini, yo gen de desizyon ke yo dwe pran. Pami desizyon yo, nan tout deklarasyon ke l fè a, se ke y ap kenbe yon lwa ki rele Title 42, Tit 42. Lwa sa a, kisa l te ye lè l potko enplemante, nan zafè kovid sitou, li te pèmèt ke yon moun ki bezwen azil, fè azil politik, lè l rantre sou fwontyè a, yo pa t kapab depòte moun sa a san ke l pa t wè yon jij, san ke yo pa t tande l. Sa yo te rele you gotta do a preliminary hearing. Men m ap eseye di bagay yo an kreyòl pou nou, pou nou menm nou kapab konprann li. Donk, lè vin genyen kovid, gouvènman ameriken an, alepòk te genyen prezidan Trump, li di konsa moun sa yo k ap antre sou fwontyè a, nou pa ka kontwole paske moun sa yo gen dwa gen pwoblèm sante, yo gen dwa gen tibèkiloz, yo gen dwa gen kovid, yo kapab vin kontamine nou. Nou dwe enplemante Title 42 a pou moun sa yo, depi nou pran yo, nou tou voye yo tounen, yo pa menm rantre sou teritwa ameriken an. Lè prezidan alepòk kandida Biden t ap fè kanpay, li di ke premye bagay ke l pral fè lè l vin prezidan, li pral retire zafè Title 42 a. Paske li kwè ke yon moun ki vin mande azil politik, se yon moun ki nan nesesite, se yon moun k ap kouri pou lavi l, li pral elimine l. Lè l vini pou l elimine l, se sa ou dwe konprann ou menm k ap swiv la, paske ou pral tande moun k ap di w 50 000 pawòl. Lè l vini pou l elimine l, Etazini kanpe avèk repibliken yo, yo di non, pou enterè Etazini, nou p ap ka retire l. Prezidan Biden ale nan lajistis. Lajistis deside, sa rele Cour de cassation an, Supreme Court, li deside, l di, en en, tout pwoblèm sa yo gen sou fwontyè a, nou bezwen kenbe lwa sa a pou li aplikab toujou. Prezidan Biden pa gen anyen l kapab fè paske lajistis pale. An Ayiti, nou konn tande lè yo di, bon, chè prezidan ki, non, non, non. Etazini gen diferan enstitisyon, chak bagay yo ou menm ou dwe koube avèk sa lalwa di. Donk, pou prezidan Biden li menm kap rezoud pwoblèm valè moun k ap rantre sou fwontyè a, sitou nonb ayisyen k ap rantre, venezuelyen, kiben, moun ki soti Nikaragwa, ou ka wè 4 peyi sa yo, se yo menm ki gen plis moun k ap rantre. Pou ki rezon? Paske gen kriz an Ayiti. Paske gen kriz jiskaprezan Venezuela. Gen kriz Nikaragwa. Kiba menm se menm bagay la. Se rezon sa yo wè gen plis moun sa yo k ap rantre. Rezon tou ki fè gouvèneman an li bay yon ekstansyon a tps. Donk, desizyon an li di kisa? Li di ke depi se yon moun ilegalman ki vin rantre sou fwontyè yo a, fwontyè Etazini an. Lè yo kenbe moun sa a, Etazini ap remèt li bay otorite meksikèn nan. E moun sa a, li p ap kapab retounen ankò sou tèritwa ameriken. Paske lè yo kenbe w, yo pral fè anprent, yo pral fè non w, eksetera. Pou yon delè de 5 an. Meksik aksepte pou l resevwa 30 000 moun. Nan 30 000 lan, y ap soti nan toule 4 peyi yo. 30 000 lan, li ka yon melanj, Ayisyen, Kiben, Venezyelyen, Nikaragweyen. Depi l fin resevwa 30 000 li, li 30 000. Menm jan tou, gouvènman ameriken an di, pou fasilite sa, y ap ouvri yon espas 30 000 moun. Se pa 30 000 Ayisyen sèlman, ni 30 000 Venezyelyen. Se 30 000 moun ki soti nan toule 4 peyi sa yo, ki kalifye pou yo kapab rantre Ozetazini pa mwa. E pou moun sa yo kalifye, gen yon pwosesis ke moun sa yo pral swiv. E se nan pwosesis sa jiska prezan, pa bliye se yon deklarasyon politik ke prezidan fè. Donk, it's falling. I think it's my time to go. Yeah. Donk, nan pwosesis sa ke gouvènman li menm li pral fè a, se li menm kounye a pral defini l avèk, kòman bagay sa, Homeland Security, li pral defini l avèk ICE, diferan enstitisyon nan anndan imigrasyon an. Donk yo bezwen tan pou yo kapab enplemante l, pou yo di w men kisa k ka fèt, men kisa k pa ka fèt. Nou ankouraje Ayisyen pa al kontinye pran wout antre sou fwontyè a. E nan sa ki gen pou wè avèk sponsor, se li menm m tande k ap pale nan lari a anpil. Telefòn mwen ap sonnen 15 000 fwa, etsetera. Poko gen yon pwogram ki louvri, Guerline sot di nou la a. Poko gen yon kenn pwogram ki louvri, menm jan pwogram TPS la poko louvri, poko gon pwogram ki ouvri sou afè parole la. E li pa yon rezidans ke y ap bay. Pa ap kalonnen moun Ozetazini anvan vire w ap rele l, pa al fè maji nan po moun Ozetazini, bon m pral resi vire lòlòj entèl pou l kapab vin rantre m. Yo pa ka rantre w. Pral gen kritè ki etabli pou ki moun ki kapab fè demann pou ki moun. E lè w fè demann pou moun nan, gen de kritè ke moun sa tou li menm li dwe respekte. Rete tèt frèt. Rete tèt frèt, jis tande, swiv enfòmasyon. Men tanpri, pran enfòmasyon nan sous. M konnen w granmoun, ou ka fè sa w vle, ou pran enfòmasyon kote ke w vle. Men li enpòtan sou rezo sosyo a pou nou fè diferans ant moun k ap ba w bon enfòmasyon avèk moun k ap lage w nan tchouboum pou yo fè lajan sou ou. Pa gen okenn avoka ki Ozetazini ki kapab rantre yon moun sou fwontyè Meksik pou rantre Ozetazini. Li pa ka reprezante w. Gen de òganizasyon ki la, genyen lòt sous. Tanpri, m ankouraje w, m konnen sa m ap di nou la a, li fò, e sa m ap di nou la a, gen de moun li p ap petèt fè plezi. Men tanpri, swiv ki moun ke nou dwe tande sou rezo yo, sou Facebook, sou YouTube, et autres, oubyen moun k ap fè de sansasyon pou yo kapab gen views, oubyen pou yo pran lajan nan men w. Pa okipe okenn moun k ap di w, monchè, si w ban m tan kòb, m ap kapab fè tèl bagay pou ou. Li pa konsa. E si imigrasyon vin konnen fwod sa, ni ou menm, ni moun sa, nou nan pi gwo cho ki genyen. M pa konn ki lòt konsèy m ta ban nou ankò. M konnen li anpil. Men m pwomèt nou ke n ap fè yon lòt emisyon. M swete ke nou menm n ap la. E lè desizyon fin bay jodi semèn nan, m panse disi lendi, madi, n ka gen plizoumwen gen plis detay sou sa k ap fèt la, sou kisa ke l ye, sou kisa k ap bagay. Paske, youn nan bagay ke gouvèneman sa mande pou moun imigran yo fè, moun k ap mande, k antre sou fwontyè a pou antre fè. Li kreye yon aplikasyon. Li di se sou aplikasyon an pou al pran randevou. Konbyen Ayisyen w konnen ki pral konprann anglè? Ki pral, ki pa nan peyi a ki pral konprann anglè, ki pral konprann espanyòl pou l ka ranpli yon aplikasyon konsa? Yo p ap konnen pou yo ranpli l. Yo p ap konnen tèm yo, kisa pou yo mete, kisa pou yo pa mete. Anvan w al ranpli yon aplikasyon nan imigrasyon oubyen pou voye nan imigrasyon, li enpòtan pou konsilte moun ki konn sa yo rele teknikalite nan domèn nan. Paske lajan k rantre pa soti nan imigrasyon. Se vre se lajan w li ye, ou fè sa w vle avè l, men m konnen w travay di pou li. Donk m ap ankouraje w, anvan ke w kouri ap rele 50 000 moun Ozetazini, anpeche yo dòmi, pou di yo ke men m tande tèl bagay ki gen sponsorize m, panse dabò ke jiskaprezan, menm gouvèneman an poko gen enfòmasyon ke l bay sou dosye a. Vwa pou moun sa ta genyen l. Se yon deklarasyon politik ki frèch ki fenk fèt. Lòt bagay ke avoka yo sot di nou, gen de moun ki pap kapab sponsorize moun. Paske pou sponsorize moun, fòk ou gen kòb, fòk ou montre konbyen kòb ke w fè. Lè moun nan vini lakay ou, pou omwen w ka responsab moun sa pou omwen yon 3, yon 6 mwa oubyen yon 1 an. Donk, gon nivo lajan ke w fè, ou pap kapab sponsorize moun, ou pap kapab patwone moun. Si moun sa nan, se nan èd gouvènman li ye, li pap kapab. Si moun sa gen dosye kriminèl anvan vire nèg sa, se nan goumen l ap goumen tout kote, li nan bat fanm, li nan sesi, li pap kapab. Sa yo rele si li gen felony, si li gen krim. Ki lòt koz ankò? M pa konnen non. Anyway. M te kontan avèk nou. Non pa m se James Pierre. M swete ke chak tan ou kontinye mete plis valè sou valè w. Chak tan ou pa janm bese lè bra. Chak tan ou toujou fyè de moun ke w ye a. Se vre jodi a ou poko gen papye. Se vre jodi a ou gendwa poko ap travay. Se vre jodi a ou gendwa gen yon pil lòt bagay w ap pase, men ou se yon moun. Men ou chaje valè. Kontinye mete valè sou valè w chak jou Bondye fè jou. Pa janm pèdi espwa. Pa janm pèdi lafwa nan ou menm. Paske jodi a, ou gendwa poko gen papye. Epi demen, se ou menm sosyete a bezwen. Jodi a, ou gendwa pa gen moun k ap swiv ou. Men demen, se ou menm ki chouchou tout moun. Jodi a, gendwa gen moun k ap fè w konprann ke w pa vo. Epi demen, si Bondye vle, se ou menm ki sèvi wòch pou retire yon pil kamyon ki bloke nan labou. Ou menm fanm, sitou fanm yo, ou se poto mitan, fanm vanyan, ou gendwa poko gen papye nan men w, men pa dekouraje. Kanpe lwen zen. Kanpe lwen drama. Kanpe lwen lobo deblozay. Mete valè sou valè w. Itilize talan ke w genyen an pou avanse. Ane a fenk kòmanse. Di tèt ou, ane sa a, li p ap pase menm jan ak ane pase a. Donk ane sa a, nou gen obligasyon pou nou rete pozitif. Nou gen obligasyon pou nou youn ede lòt. Nou gen obligasyon pou nou tande mwens zen. Nou gen obligasyon pou nou pa mete kò nou nan pwoblèm. Ou gen obligasyon, lajan w genyen, gad kijan w ka sere l pou w ka met valè sou valè w. Si w gen entansyon vini Ozetazini, m ap envite w, tanpri, aprann anglè. Paske lè w rive isit, gen anpil bagay ou kapab fè avèk anglè a sèlman. Pa kite moun k ap di w, ki sa w te konprann ou ye la, w gen foli anglè. Si w pa ka al lekòl ann Ayiti, ann atandan, pran yon liv anglè. Pandan w gen telefòn ou nan men w lan, si w te pral tande yon moun k ap bouyi zen avè w, al sou YouTube, al gade kijan pou w kapab pale anglè. Paske lè w vin isit ou deja konn pale anglè, tankou jan Johnson Napoléon di, si w deja konn kondi machin, gade ou gen anpil opòtinite pou fè gwo pa nan lavi w. Konsa w p ap bezwen moun ki pral ede w mennen w tèl kote. Non, w ap ka pale, w ap ka konn wout. Tanpri, kontinye mete valè sou valè w. Kontinye di tèt ou, ou s on moun tou. Kontinye di tèt ou, lavi pa fini. Jodi a, se papye a ou gen dwa pa genyen. Men fè m konfyans. Demen lè w fin gen papye a, w ap di tèt ou, mesye, gade wè si m te dekouraje. Gad kote m ye kounye a. Toujou antoure tèt ou avèk moun pozitif. Gen moun ki nan lavi w, y ap dekouraje w maten, midi e swa. Antoure tèt ou avèk yon grenn moun, men grenn moun sa a, se li menm k ap di w ke lavi pa fini. M pa janm kache fwa m. M pa di w kwè nan sa ke w vle. Men si w gen lafwa, lè w nan moman difisil yo priye. Lè w nan moman difisil yo met jenou w atè. Lè w pa wè anwo, w pa wè anba, rete poukò w. Gade syèl la, di Papa, ou pa t kreye m pou m te pèdi batay la. Epi pran fòs pou kontinye avanse. Paske, jodi a sosyete a gen dwa ap kritike w. Demen se ou menm ki sèvi gwo wòch pou sosyete a. Jodi a zanmi gen dwa pa vle hang out avè w, pa vle soti avè w. Demen yo gen dwa se chèche y ap chèche w pou yo envite w nan fèt. Jodi a fanmi gen dwa ap neglije w. Demen fanmi gen dwa se yo menm k ap pran gwo megafòn pou yo di kijan yo fyè de ou menm. Poukisa w dekouraje? M pa konn kiyès ki bezwen tande sa a. Poukisa w dekouraje? Achille, mèsi enfiniman. Poukisa w dekouraje? Veye anwo, veye anba. Nou konnen sosyete nou an kouman l ye. Gen de moun ki bezwen fè lajan sou do nou. Gen de moun ki bezwen dekouraje w. Veye anwo, veye anba. Men met valè sou valè w. Met valè sou valè w. Si se manje w konn fè pou w ka vann manje, vann manje. Si se cheve w konn fè, fè cheve. Fè yon bagay kanmenm pou gon kòb nan men w, paske lè w pa gen lajan nan men w, ou pa gen valè. Gason ap vire w tounen w, ou pa gen valè. Fè lajan. Lè w pa ka pale, e moun nan k ap pale pou ou, li di nenpòt bagay pou ou. Gigi mon amour, merci infiniment. Li di nenpòt bagay pou ou. Men si w ka pale, tankou jan Daniel Pierre, moun p ap ba w nanna pou Suzanne. Tankou Mideline Dominique, yo p ap ba w nanna pou Suzanne. Yo p ap ba w nanna pou Suzanne. Sispann panse se tout moun ki rayi w. Monchè, Ayisyen, m pa gen zanmi Ayisyen. Non, mete zanmi fanm bò kote w, mete zanmi gason bò kote w. Se pa tout fanm ki rayi fanm. Dayè m wè sa nan, kòman rele, plizyè event ke Daphné Lagodel ap fè. E pa tout gason k rayi gason. Men w bezwen chwazi moun k ap di w sa w bezwen konnen an. Ou bezwen chwazi yo. Paske sinon, ane 2023 sa ap pase menm jan pou ou nan ane 2022 a. An nou lage tèt nou nan yon misyon kòm Ayisyen pou nou di, monchè, peyi nou pa bon, se vre, men nou menm fòk nou bon. Peyi nou gen dwa pa bon, men nou menm fòk nou bon. E chak tan yon Ayisyen ka sipòte yon Ayisyen, yo, m p ap ban nou manti, wè la, m wè m nan televizyon la, m ap fè lòt emisyon, m konfòtab lè m ap fè emisyon pou Ayisyen parèy mwen. M konfòtab paske m santi ke yo, m ka touche yon moun, de moun. M ka anpeche yon moun al bay yon lajan la k te pral bay paske l tande y ap bay yon move enfòmasyon. M bay Granmèt la mèsi, m bay Granmèt la tout glwa. Paske m te gen dwa chita menm jan avèk nou la, m nan brek, m al manje, m pa fè lòt aktivite m. Men m vin fè l. M konn tout danje k gen ladan tou. Gen anpil pwofesyonèl ayisyen la ke m konnen, yo pè kominote a. Gade yon bèl live nou fè la. M on egzanp pou montre w ke nou kapab fè yon live kote moun p ap vin di betiz. Kote moun p ap vin kritike fanm. E se sa nou bezwen pwomote. Paske se sa nou menm ki Ayisyen. Ou wè bon Ayisyen an, bon Ayisyen an pa nan kritike moun. Li pa nan pale moun mal, li gad kouman l ka ede l. Yo chanje nou. Yo vin fè nou konprann fòk nou youn ap pale lòt mal, fòk nou youn ap kritike lòt. M pa bezwen konn Stacy, ban m kòmanse site non. M pa bezwen konn Stacy la pou m di l se yon bon moun. M pa bezwen konn Jane, m pa bezwen konn Vanessa Keith pou m di, girl, ou bèl, Bondye beni w. M pa bezwen konn Sister Erna Michel pou m di, yo, si w ap fè yon event, pran Sister Erna. Paske se Ayisyen parèy nou. Alvin, alhamdulillah, m pa bezwen konnen yo. Paske se lafòs nou ye kòm Ayisyen, lè nou youn ap sipòte lòt. Li lè pou nou kòmanse pwomote sa sou rezo a. Se pa tout moun pou n parèt pou n di, oh, ou pa wè Pierre Lesage, lajan l bezwen fè. Non. M vin fè yon live pou ou la, m pa fè lajan. M nan televizyon, m t ap fè plis lajan. Ou p ap wè l? Ok. Dènye bagay m vin di w pou w itilize pou ane 2023 a anvan ke m ale. Mèsi Charline. Dènye bagay m vin di w pou w itilize pou 2023 a anvan m ale. W ap toujou bezwen bagay. W ap toujou bezwen lajan, w ap toujou bezwen tan, w ap toujou bezwen moun, w ap toujou bezwen sesi, w ap toujou bezwen anpil bagay. Men yon bagay m ap mande w pou w itilize pou ane 2023 a. Li senp. Li rele mèsi. Aprann di mèsi. Sa pa fè w pi piti ke yon lòt. Aprann di mèsi. Sa pa vle di ke w pi ba ke yon lòt. Aprann di mèsi. Li p ap fè w santi w mwens ke yon lòt moun. Si yon moun fè yon bagay pou ou, di l mèsi. Moun sa ap wè ke w se yon moun ki rekonesan, petèt li ka fè plis pou ou. Se pa dwe moun dwe w, Ayisyen pa dwe w, entèl dwe m, se metye l pou l ban m enfòmasyon. Non, pa gen moun ki dwe w. Aprann di mèsi. Ou nan dosye moun nan ap regle pou ou bagay imigrasyon, di l mèsi. On moun ouvri pòt pou ou, di l mèsi. On moun kondwi w nan tèl zòn, mennen w yon lòt kote, di l mèsi. Mèsi ouvri anpil pòt Etazini. Tanpri, aprann di mèsi. Ou nan yon legliz, on moun fè yon bagay pou ou, di, monchè, m vle di w mèsi. W ap sezi wè mirak mèsi fè. W al pran sèvis nan men Midlin, di l mèsi. Sa pa vle di, oh, m ap achte figi entèl. Non, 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 non. Ou p ap achte figi moun. Se sa yo fè w kwè nan peyi nou. Non, ou p ap achte figi moun. Di moun nan mèsi. Sa pou konprann ou ap konprann ou. Valè konn valè. Si w di moun nan mèsi, li pa janm di w mèsi, sa vle di moun sa pa moun pa w. Mache pòs ou. Al jwenn yon lòt moun, di mèsi. Di mèsi. Epi rèv mwen pou 2023, se ke tout gason vrèman respekte medam yo, ba yo valè ke yo merite, paske nou fè yon ane 2022 la, kote ke medam yo pran anpil frap. Twòp denigre yo denigre medam yo. Twòp fi ap denigre fi parèy yo. Twòp gason ap monte sou rezo sosyo ap denigre fanm. M swete ke ane 2023 nou bay fanm plis valè. Paske fanm se senbòl lavi. San fanm nou pa t ap egziste. Paske fanm se sous lavi. M swete ke nou bay fanm yo plis valè. Lè yon fanm fè yon bagay pou ou, ke w ka kanpe w di l mèsi. Sa pa vle di ou se pi gwo towo. Non, non, non. Di fanm yo mèsi. M swete ke 2023 ke nou pote plis flè pou medam yo. Ke lè yon fanm ap fè yon biznis sou rezo sosyo a ke nou ankadre l. Paske nou menm gason nou jwenn yo fasil, gade m vin la, vin fè yon emisyon pou la, ah, m jwenn moun, ah! Non. Si se yon fanm, oh, lajan, non. M swete ke 2023, nou vrèman bay fanm yo plis valè. Valè ke yo merite a, ke yo genyen deja, ke nou rekonèt yo. Lè yon fanm ap fè yon aktivite, m swete ke gason nou an, nou, gade, nou mete fòs nou pou nou di sa se fanm peyi nou, san nou pa bezwen anyen nan fant janm yo. Hervé, kòman w ye frè m Hervé Guerrier? M swete ke nou fè sa. Paske fanm yo soufri twòp nan kominote pa nou an. Paske tou senpleman nou pa respekte yo. Lè y ap fè yon event, nou pa ladan. Lè, ou konprann? Lè pou nou bay sipò a, yo gon biznis y ap fè la, y ap soufri, nou pa al sipòte yo. M swete ke nou fè sa pou fanm yo. Alright. Non pa m se James Pierre, n ap kwaze yon lòt lè ankò pou yon lòt emisyon. Mèsi anpil a tout moun ki sipòte nou, moun ki te voye etwal e moun tou ki sipòte biznis mwen. By the way, it's Kaloye LLC. Moun ki sipòte nou. Thank you so very much. M swete ke nou kwaze yon lòt lè ankò pou yon lòt emisyon. Si w bezwen sèvis, e sitou avoka, Mèt Champagne oubyen Mèt Surin, nimewo telefòn yo sou ekran 954 463 07 09. Rete moun ou ye a, pa chanje, epi tout glwa se pou Granmèt la. Tchaw, tchaw.